yo plase yo nan pozisyon pou plase yo pou fè mayonèz la. Trè byen. Steven Benoît, à quel niveau ke nou menm nou ye jodi a o nivo de la sosyete sivil, paske m konnen w nan yon gwoup, kote gwoup la ap fè de refleksyon, yo gen akò, nan ki nivo nou ye, paske pèp la ta renmen konnen. Bon, e bonswa Gary, bonswa tout oditè e telespektatè Scoop. Premyè diferans ant mwen ak prezidan m nan ke m salye, ke m trè kontan wè, m pale vit, li pale dousman. Donk, eskize mwen, se deja de stil diferan ke nou pral temwanye sa toutalè. Alò, sesi etan di, 1, Val, m gon lèt de blam pou ou. Ou envite m a 1 è 10 pou emisyon 2 zè. Ou eksplike m ke y a péril dans la demeure, m fè devwa m sitwayen responsab mwen, m reponn, ou wè m pa vin a vès paske m te gentan nan lari, m te di w sa. 2, m pa t konnen ke m t ap gen yon lòt envite la. An jeneral, m toujou pou kont mwen avè w, Gary, depi 2005 n ap rankontre nan emisyon. Se premyè fwa m kwè m gen yon envite, men se pa dè mwend, se mon ancien président, paske kanmenm misye te senatè e senatè Lambert était le président du Sénat pandan m te depite menm. Donk se avèk bokou de plezi, petèt mwen ti jan sezi ke Lambert bò kote m jodi a, paske se premye fwa n ap fè yon emisyon ansanm. E m rankontre Lambert pandan m te kandida Lespwa an 2005 Jakmèl, se prezidan Preval ki prezante nou. M te bezwen plase yon mo. Ah ok, je m'arrête. Ok, d'accord. Ce n'est pas Val, c'est moi. Ah! Parce que j'ai convoqué le président hier. Je l'ai appelé au téléphone. Convoqué, ou di? Oui, il a bien dit. Bien, convoqué. Il m'a convoqué. Convoqué. Donk, mwen, m ap rele l nan telefòn, epi li te avèk pèp li. J'ai demandé à Val d'appeler Steven pour faire ce mariage. Et c'est moi qui ai voulu offrir au peuple haïtien ce mariage entre deux hommes nan yo menm ke m fè konfyans pou montre a pou changer le cours de l'histoire à travers les analyses, à travers les présentations, et puis pour montrer au peuple également que nous avons des hommes qui peuvent faire de la politique, qui peuvent aider à changer. J'assume. Ah, mais très bien. Men prezidan pa t okouran ke m t ap vini? Non. Dakò. Ebyen, dans ce cas, on peut avancer facilement. Dakò, mèsi. Ok. Donc là, je suis heureux d'être là dans ce cas. Et de toute façon, je suis toujours heureux d'être là. Bien, oui. Parce que j'ai jamais été attaqué à Scoop. Gen moun ki ka pa dakò pozisyon m. Oui, bien sûr. Dayè, m sòti kèk de tweet jodi a la kote m mande notre ami Ariel de démissionner, de jeter l'éponge pou Lili. Epi m mande CSPN nan si yo pa kapab, si kwizin nan gen twòp chalè nan kwizin nan pou yo rale kò yo, pou yo bay lòt moun ki kapab, paske jodi a la, on a eu, m pa konn prezidan si w te nan Sena jodi a, on a eu affaire à une démonstration de force extraordinaire des gangs, de cracher du feu. Et la police est puissante. Men se pa ke polisye yo pa bon, se ke leadership CSPN nan pa bon. E mwen mande pou yo rale kò yo paske yo pa kapab. Mwen resevwa kout fil de anplwaye ki te nan BNC, Bank Santral, se te kouche yo kouche atè. Donk, yo t ap rele, yo rele salè nouvèl la pou yo di, lanse apèl pou yo pou lapolis ka vini. Wi, yon peyi pa ka fonksyone konsa. Se nan kad sa ou wè ke mwen dèfwa lè pou m fè retrè m fè l. La m oblije mete tout kò m nan lari a, pa pou Steven Benoît. M panse ke popilasyon gen moun li fè konfyans pou pale pou yo. Maten lè m fè tweet la, c'était pas de bon cœur, men m di, m pa kab la, gen moun k ap tann mwen pou m pale pou yo, pou sa k fèt jodi a anba lavil la, e anpil ladan yo se moun ki te vote m, e ke yo pa t vote m tou. Ce sont des Haïtiens ki leve granm maten pou al travay, epi 2 delenkan, 3 delenkan deside fè yo woule atè, e manke yo dega. Donk mwen menm mwen di fòk mwen di yon bagay, e gen moun k ap jere peyi a jodi a, gon premye minis, gon CSPN, donk yon minis enteryè, gon minis jistis, gon chèf polis, gon sekretè eta sekirite piblik, e gen dè komisè de polis atravè tout peyi a. Donk fòk moun sa yo pran responsabilite yo o non pèp la, paske se kòb taks ou ki peye yo. Mais pourquoi exiger le départ de Ariel? Puisque, en fait, non, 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 pourquoi exiger? Est-ce que c'est à partir d'analyses faites sou baz sosyete sivil la, ou du moins paske ou tire maten an? Non, non, Steven Benoît a toujours été clair. Le Premier ministre a été nommé par le président de facto, Jovenel Moïse, paix à son âme, paske mwen menm m pa nan vyolans, ou konn sa. Mwen menm, tout moun ki planifye asasina prezidan an, moun ki fè l, moun ki bay kòb, moun ki planifye l, fò tout pase rès vi yo dèyè bawo aprè jijman. Fòk tout moun sa nan prizon. Ke l kolonbyen, ke l ayisyen, ke l zanmi prezidan an, ke l òm dafè, ke l fanm dafè, ke moun ki te nan opozisyon ki pa t vle wè l, ke ankèt la abouti, ke tout moun sa yo de lwen ou de prè ki te nan krim nan, ke yo nan prizon. Ceci étant dit, Le 6 jiyè, Lantant Nasyonal pou yon Tranzisyon Koupe Fache oubyen pou yon tranzisyon de rupture an fransè, nou sòti yon nòt ki klèman di nou pa rekonèt Premye Minis Ariel Henry paske il a été nommé, prezidan poko mouri non, par un président de facto. E nou menm nou kanpe dèyè l, paske nou menm nan bousòl mwen konn sa, se la constitution de 1987, non amandé. Sa k te fèt nan 87, sa k te fèt an 2011 lan, se yon gagòt li ye, e m kontinye di l 10 ans plus tard. Donk nou menm nou te gentan di nou menm nan nou pa rekonèt Ariel kòm premye minis, menm jan n pa t rekonèt Ti Claude Joseph. Èske se pozisyon sosyete sivil la? Non. Nan gwoup ou a? Je suis, m vle klè wi Gary. Je suis là en tant que Steven Benoît, ancien sénateur de la République, porte-parole de l'Entente nationale pour une transition de rupture. Èske Antant Nasyonal la li menm se pozisyon sa l genyen, le départ de Ariel Henry? Oh wi, nou menm nan nou pa nan Ariel, nou pa rekonèt Ariel. L'Entente, je suis le porte-parole de l'Entente nationale, nou menm nan nou pa rekonèt Ariel Henry kòm premye minis. Et est-ce que le PEN ne reconnaît pas Ariel Henry également, Monsieur le Président Joseph Lambert? Je ne veux pas parler au nom du PEN. Poukisa? Paske mwen menm, je veux parler au nom du Sénat de la République. Par contre, la résolution du Sénat qui a fait de moi président provisoire jwenn écho favorab au niveau du protocole d'entente nationale. E protocole d'entente nationale la rekonèt jiska dat yon egzekitif bisefal tourné autour de Joseph Lambert. Kòm prezidan. Kòm prezidan. E? Tourné autour de Joseph Lambert et Ariel Henry, respectivement président et Premier ministre. Par contre, ça c'est une position personnelle. Mesye Ariel Henry, jounen jodi a, kwè ke li fèt pou l ale tèt bese nan yon egzekitif monosefal. Je ne peux avoir, sous quelque prétexte que ce soit, de projet politique avec Mesye Ariel Henry dans un exécutif monocéphale. L'exécutif monocéphale en lui-même n'est pas constitutionnel. Je suis encore sénateur de la République. E m ap fonksyone jiska dat avèk sa ki kapab rete, ki kapab pèmèt nou fonksyone avèk nan sa ki genyen anndan konstitisyon 1987 amande a. Amande e non amande, Steven. E, klèman. Donk, otreman di, la majorité s'est trompée depuis 10 ans, continue de se tromper, mais le sénateur Lambert conviendra avec moi que ce qui a été publié n'est pas ce qui a été voté au Parlement. Pa gen dout sou sa, e sénatè Lambert te admèt li, men kòm te gon majorite ki, bon, nou te nan yon enbroglio politik, m panse sénatè Lambert ki petèt beaucoup plus sage que mwen, li menm nan, li di bon, ann vanse. Mwen menm ou konnen mwen nan, m pa saj nan kesyon de prensip de vyolasyon flagrant konstitisyon. Mwen menm je reste et demeure derrière ma position initiale. Menm jan m te di les juges à la Cour de cassation n'étaient pas nommés régulièrement, sauf deux, m kanpe dèyè l. E jodi a m kontinye di ce qui a été fait au Parlement, e sénatè Lambert pa t prezidan lè sa a, de tout fason li pa t youn nan dirijan Asanble Nasyonal yo, donk blam nan m pa mete l sou li. Je blâme les 6 membres du bureau de l'Assemblée nationale qui n'ont pas eu le courage de dire il y avait maldonne, qu'il fallait absolument annuler les procédures pour reprendre, pour les reprendre quelques jours ou quelques mois plus tard. Donc, ma position n'a pas changé. Je reprends ce que le président Lambert a dit. Sa vle di, PEN nan chwazi l kòm prezidan, e PEN nan, nan lojik yo, yo gen Ariel kòm premye minis. Premye dezakò. Ok, dakò. Mentnan, kounye a, e nou menm nan pwotokòl la, kiyès nou genyen nan tèt nou? Èske nou gen moun? Sa vle di, m ta renmen w prezante chema sa. Èske nan chema sa, nou jwenn prezidan Lambert ladan l? Alò, chak tan w pale de komisyon sosyete sivil la, li t ap preferab pou di Steven kòm sinyatè. Paske je suis pas membre, yo gen 13 manm, je suis pas pòtpawòl, m pa pòtpawòl, je suis un simple signataire parmi 200 autres. M kwè nan sa m siyen an. E se yon dokiman ki fè swit a dokiman 5 jen ke senatè Lambert pa t siyen, men ke gon pakèt sinyatè du PEN ki te siyen e le 30 janvier e le 5 jen. Dokiman sa a, m kab di se yon vèsyon amelyore de dokiman 5 jen an ke DIRPOD te siyen, operasyon Tèt Ansanm, FND, MTV, An Avan Ayiti, Antant Nasyonal pou yon Tranzisyon de Rupture. Se une amélioration de l'accord e toutalè lè n antre anndan l, men avan n antre anndan l, ban m sinifye yon premye dezakò respectueusement avec mon président. Le protocole d'accord, le protocole d'entente nationale, dayè nèg yo, yo vòlè non Antant Nasyonal la, paske Antant Nasyonal la se gwoup mwen an, ou konprann, se antite m nan. Pa gen pwoblèm, m sipoze ke petèt se an rekonesans de travay Antant Nasyonal la ap fè a ke yo chwazi mo sa. Men pa w la pa rele PEN kanmenm. Wi, se protocole d'entente nationale. Wi. Gon konfizyon lè di Antant Nasyonal, ou kab petèt ap panse, anpil moun panse, pa egzanp, ke nou menm nou te siyen l. Paske pa bliye nou te rele gouvènman dantant nasyonal nan 5 jen an ke nou te siyen, e se te avèk bokou, bokou de jwa, donè nou te wè yo adopte non nou an, paske nou menm nou pwonon yn antant nasyonal. Se pou sa nou kenbe non an. Alò, premye dezakò, le PEN a été signé 2 jours après la mort ou l'assassinat du président Jovenel Moïse. Premye dezakò avèk ki? Avèk le dokiman ou avèk le senatè? Premye dezakò. Non, non, dezakò la avèk dokiman. Non, se jis pou m kapab wi, pou kapab sitiye mwen. Wi, pou kapab konn kijan pou reponn. Paske gon konfizyon k ap fèt la, e m ap eseye eklèsi l yon fwa pou tout. Gon pwotokòl dantant nasyonal siyen le 9, ki chwazi prezidan Lambert kòm prezidan de la Repiblik de tranzisyon, e Ariel Henry ke mwen m te di se yon defakto l ye, e m kanpe dèyè l jiskaprezan. Genyen yon volim de pati politik ki siyen l. Nou menm, nou pa t ap gen pwoblèm siyen l, men m di, il faut être cohérent. Nou te di nou pa rekonèt Ariel, donk m pa kab ap vin konfime Ariel ke m pa t rekonèt la. Donk, atann, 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 m ap kite w. Donk, si se te pa Ariel, sa vle di gwoup pa w la te kapab siyen dokiman PEN nan? Il y a de fortes chances ke n t ap siyen l paske y avait péril dans la demeure, il fallait absolument remplacer Claude Joseph qui était un premier ministre de facto qui voulait prendre d'assaut le palais national e nou menm atravè yon consensus largement large, ou p ap janm jwenn tout siyati, te gen yon pakèt moun dès le 7 ki rele m, e m kab di SDP rele m, se André Michel pèsonèlman ki te rele m, m te an liy avèk Nenel Cassy, Marjorie Michel, m kab di l. Epi de notre côté la DIRPOD m'a appelé et on a fait 4 réunions, e non sèlman conference call, appel conférence, e nou fè Zoom, appel Zoom, nan 4 ou 5 repriz. E le 8, j'ai été invité par la société civile à yon lòt reyinyon, m al nan tou lè 2. Mentnan, ceci dit, ban m, ann rete nan 9 jiyè a. Yo siyen l, akò? Nou menm nou pa siyen l, men nou pa kondane, nou pa voye pye, paske se anpil moun ki te siyen l, m di bon, ok, si se sa, byen ke mwen m pa kwè nan premye minis sa, men m di ok. 2 jou, 3 jou pli ta, sispisyon m yo revele vrè. Ariel Henry n'est pas sérieux. Pourquoi? Petit a, voilà quelqu'un qui a été nommé ministre par l'entité Unité, le parti politique Unité, Et après des désaccords avec le président Martelly, antite ki te mete l minis an di, misye, nous faisons retrait, on vous demande de laisser le ministère, il a refusé. Premier coup bas de monsieur Henry. Tande, m te vle pou reprann sa. Inite? Inite, je ne suis pas porte-parole d'Unité, je ne suis pas membre du parti Unité. Inite, kiyès ki nan Inite a? J'ai fait campagne contre Unité en 2011. Ou konnen, kiyès ki te nan Inite a? Ah non, m pa vin site non. Moun nan, les leaders de l'Unité sont connus, donk m pa site non yo. Tout peyi a konnen kiyès ki lidè Inite, paske m pa vin fè sa la. Je suis venu ici avec une idée positive. Se pozitif, se good vibes m vin bay la. Mentnan, petit A, li twonpe moun ki te voye l yo. Petit B, gon gwoup moun, anpil pati politik, sosyete sivil ki siyen akò la. Pi fò, si je me trompe, se akoz de rezolisyon Sena, akoz de petèt fòs de frap Senatè Lambert, anpil pati politik pote boure pou li. Petit B, Ariel Henry a violé l'accord. L'accord tombe. Violation de l'accord vle di le PEN, première version, n ap vin nan dezyèm nan, première version PEN protocole la tombe automatiquement parce qu'il y a eu violation de signataire, et pas les moindres, le président. Se bagay de moun, se yon bagay pou de moun. Le premier ministre a violé l'accord en acceptant sa nomination, entre guillemets, par tweet d'un groupe de syndicalistes internationaux. Nous parlons du Core Group. Donk mwen menm, lè l fèt la, mwen di, vwala poukisa ke deja m pa t fè mesye sa a konfyans, vwala quelqu'un qui est assoiffé de pouvoir, voilà quelqu'un qui a pas son mot d'homme d'État, paske vwala, m pa konn konbyen antite, petèt senatè Lambert a di nou konbyen antite, paske j'avais copie du premier document, men te gen anpil moun. Yo pral pale. Wi, anpil moun te siyen l, e pou mwen, malgre m pa t siyen l, men pou mwen se te un coup bas. Ou pa kab siyen yon bagay ak yon moun paske kounye a blan di w pa okipe misye e fò w te di blan ekoute. Yon santèn, ban n mete l 100. Bon, mete, m ta prefere mete l 50. Plis ke sa. Ok, bon, ann di yon santèn, yon santèn de moun siyen l. Epi, ou fè fi de siyati moun sa yo, kòm blan di w pran pouvwa a pou kont ou, an vyolasyon de la konstitisyon, paske nou pa nan konstitisyon depi ane dènyè, men gon akò politik ki te jwenn, menm si li pa t totalman enklizif, men te gen ase moun. M pa t siyen l mwen, men kòm demokrat, m aksepte te gen ase moun, te gen yon kantite ase enpòtan de d'hommes et de femmes d'État ki te siyen l. Donk, Petit B, ou twonpe l. Donk, mwen menm, lakò tonbe. Otomatik. E se nan ka sa a, sosyete sivil la ki te kòmanse travay li depi mwa janvye, fevriye, ke mwen rankontre an plizyè repriz, ke tout pifò pati ki siyen pwotokòl dakò a te rankontre, e yo rekòmanse rankontre moun apati di 10 ankò, yo reaktive, yo di fò nou jwenn yon solisyon enklizif a la kriz. Donk nou menm nou travay, e pandan m pran kou 30 janvye, pandan m pran kou 5 jen, paske les deux accords sur lesquels j'ai travaillé avec beaucoup de vigueur ont été torpillés et violés par des uns et des autres. Mwen pran akò 5 jen an, nou menm nan antant lan, nou netwaye akò la, nou gade ki pwoblèm ki te fè 5 jen an pa t aplikab oubyen pa t aplike, paske l te aplikab, e nou di nou pral fè yon lòt pwopozisyon. Nou menm nan antant lan nou travay li e nou lonje pwopozisyon nou an bay sosyete sivil la, nou di nou menm nan nou pa pral rechinye nan radyo pale anpil, on propose comme d'habitude, nous avons proposé une version améliorée de l'accord de 5 juin qui a été signé par la DIRPOD, FND, m ap raple l, e Opération Tèt Ansanm, MTV, an avan. Se menm bagay la ke n amelyore, nou remèt yo e à notre grande satisfaction, se menm dokiman, antouka pati gouvènans, se sou li sèlman n te travay, paske se yon dokiman de 16 paj li ye, premyè paj la se deklarasyon de prensip, dezyèm paj se konsideran, epi, donk nou menm nou travay sou paj 3 e paj 4 ki te gen titre 2, la gouvernance. E pratikman tou sa nou di a, se li k respekte, nou k te vin a CNT, nou k te vin a OCT, bon, n a rantre dokiman talè. Antretan, pandan ke dokiman sa a pral pibliye, dimanch apremidi, je reçois un document qui s'appelle Cadre d'un accord politique pour une gouvernance stable et apaisée. M resevwa l le dimanche 29 août à midi 48, donk 12 è 48 PM. Non, sa se zanmi mwen genyen nan DIRPOD, nan tout lòt gwoup la. Paske mwen m travay avè yo, mwen m pa gen ènmi ankenn kote politik mwen menm. Donk yo voye l ban mwen, mwen li l, e premye bagay m kab di, m wè se yon korespondans ki adrese a Doktè Ariel Henry. Premye minis, ansyen biwo misye le premye minis, yo pwopoze l yon dokiman de 6 paj, trè byen ekri, trè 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 byen ekri. Men, fò m di popilasyon dokiman sa a, se yon repons a yon pwopozisyon dakò ke Ariel Henry fè popilasyon an pou l di li menm nan l bezwen egzekitif monosefal, il reste premye minis. Et je prends le soin de dire une proposition d'accord, paske pèsòn pa siyen l, sof Ariel Henry ki te kab siyen l, men on ne signe pas un accord avec soi-même. Donk, lakò orijinal d'Ariel Henry tonbe. Sa fè gen 2 akò ki tonbe la. Pen nan te yon akò, pwòpreman di, li tonbe, paske Ariel Henry vyole l. 2, Ariel Henry fè yon pwopozisyon dakò ki tonbe, piske pèsòn pa siyen l. Donk, gon gwoup. Non, men gen moun ki siyen l, wi. Pèsòn pa siyen l. Et comment il s'appelle le député? Non, la proposition, tande, la proposition d'Ariel tombe. Non, il y a Li mande monosefal. Non, non, il y a un document soumis par le Premier ministre Ariel Henry à certains partis politiques. Le parti du député de l'ancien député de Non, si w te kite m fini, un petit moment. Tolbert. Tolbert a signé. Ansanm nou fò. Ansanm nou fò. Donk, sèl moun ki Non, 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 je te donne un exemple. Pa konn konbyen lòt moun ki siyen. Mais Tolbert m'a appelé pour me dire qu'il a signé. Il a signé quoi? Il y a aussi une force de Non, alò, wè, emisyon sa a, li gon kalite didaktik ladan li pou evite tout konfizyon. Li fè yon pwopozisyon ki pa adopte, ki pa adopte pa, antouka. Mwen menm m pa wè siyati, m pa wè dokiman sa a. Laprèv, li tèlman pa adopte, li ekri pati politik yo, li di ann fè yon lòt bagay ansanm, li fè yon pwopozisyon e yo fè l yon kont-pwopozisyon. Sa se dezyèm vèsyon PEN nan ki fè l yon pwopozisyon. Yo di yo menm se nan bisefal yo ye toujou, yo nan Joseph Lambert prezidan, yo nan Ariel Henry premye minis. 7 pwopozisyon siyen le 28 out, le samedi 28 out, men m resevwa l le 29 mwen menm, n'est pas encore signé ni par Ariel Henry, ni par Joseph Lambert ki la. Donk ça reste et demeure une proposition d'accord. Kounye a la, si gon 200 moun ki vle vin siyen akò sa, on les attend. Mwen menm m p ap fè pwomosyon pou akò sa, piske mwen m pa ladan l. Men, mwen menm m poko konnen ke gen moun ki apwopriye yo de akò la. Men ou di akò a bon. Èske ou wè? Non, li byen, li byen, byen ekri, byen chapante. Men ekoute, sa se la fòm. Se mono, sa se la fòm. Kòm si egzekitif monosefal la, se li k pwoblèm nan. Non, premye pwoblèm, premye pwoblèm, se yon egzekitif monosefal ke tout nasyon an rejte, pa gen moun ki pral remèt Ariel Henry peyi a pou kont li. Dayè, Ariel, c'est un usurpateur de titre. Non, ou di tout nasyon an rejte, sou kèl baz? Pi fò, m poko tande, bon, wi, pa gen yon sondaj ki fèt, men m poko tande pèsòn nan radyo apa Ariel, menm moun ki nan kabinè l yo, menm moun ki nan ministè yo la, m poko tande youn, omwen. Misye te ka mande 18 minis yo pran mikwo pou di nou vle monosefal, menm sa m poko tande. Menm sa. Donk, si gen moun ki d'avi kontrè, m ta renmen yon moun petèt demen vin la kòm envite, vin fè l. Bon, m poze w yon kesyon. Èske se Ariel ki vle monosefal la, oubyen ce que tu as appelé tout à l'heure les syndicalistes internationaux qui ont demandé à Ariel d'avoir ce profil? Je ne sais pas, j'ai jamais rencontré le Core Group. Par contre, j'ai rencontré l'ambassadeur Foote, qui a été très clair. Ambassadeur Foote a dit ceci, en présence de mon ami Jerry Tardieu, de mon ami Manès Louis et de Marie-Denise Claude. Se te nou kat, yo t ap pran nou pa gwoup de kat ou pa senk. Foote a dit quoi? Misye di, yo twonpe yo souvan sou Ayiti. Fwa sa a, les Américains, m pa pale de Core Group, vont prendre le temps nécessaire pour bien faire. Li di si nou bous, si yo kouri fè yon bagay kosmetik ankò, nou pral gen menm rezilta a. Misye di li la, pa pou di nou sa pou nou fè, li la pou l tande. Dayè, m te gen yon reyinyon 9 è, 10 è avè l. Lè l 10 è, misye di ann kontinye pou 10 è eka. Lè l 10 è eka, misye di bon m mete l pou 10 30. Lè nou prale, nou sòti a 11 è mwen 10, tèlman il voulait écouter. Ou konnen m volubil anpil tou, donk m pale anpil, men misye te mande m pou m eksplike etap pa etap sa sosyete sivil la vle fè atravè akò la, ce que j'ai expliqué, l pran nòt, e misye di m li wè klè, li konprann sa k ap fèt la. E misye di li menm, il veut un accord inter-haïtien, sosyete sivil, politik, misye di nou pran le tan qu'il faut pour bien faire, e l al pi lwen, li di li menm li pa nan pote boure eleksyon, eleksyon, si nou fè yon eleksyon pote boure, nou pral nan menm bagay la ane pwochèn. Il dit, messieurs et dames, prenons le temps qu'il faut. C'est ce qu'on fait là. Un petit moment, un petit moment, un petit moment. M byen konprann sa w ap di a, men Prezidan Lambert, m gon. Donk, se rien de personnel pou kont Ariel. Non, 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 se analiz, non, non. M pa fè analiz, m pa nan dimansyon sa la. M nan lòt nivo. Lè m tande Steven, donk, Ariel pa menm bezwen demisyone. Il suffit que les secteurs politiques et la société civile soient prêts pour peaufiner un accord, une entente nationale, un compromis historique, et les Américains pral di clairement le moment est arrivé. Donc pourquoi bousculer Ariel Henry aujourd'hui pou mande l pou l ale? Ou pa bezwen mande pou l ale. Fin regle kesyon an, epi Ariel prale otomatikman, prezidan. Ekoute, gen de twa remak m ta renmen fè. Premye remak ke m ta renmen fè, m ta renmen fè yon remak sou kesyon konstitisyon an li menm. M pa ta ka kite pase sa inapèsi. Steven te toujou gen pozisyon sa. Il n'est pas à son coup d'essai. E a chak fwa l toujou repete l. Li toujou gen pozisyon yo pa rapò o jij yo. Pwosedi ki te itilize a, ki te visye, e ot, eksetera. Ke pèsonèlman, j'ai reconnu aussi pour Madame Coq. Parce qu'elle a été choisie sur une même liste de trois, pandan ke yo te chwazi yon moun deja nan lis la. Voilà. Tu sais. Mais elle n'est pas la seule, hein, président? Je prends ça comme exemple. Paske m pa vle, dans cette conjoncture difficile, loin d'essayer de rassembler, et puis fè ke divize. W ap fè ke divize. Mais ce qui est certain, Steven, par rapport à feblès enstitisyon nou, par rapport au fait, lè yon moun poze yon akt, ou pa jwenn de moun ki sifizaman kouraje, ki kapab non sèlman replike, men aji, sanksyone nan nivo ke w dwe sanksyone. Lè yon prezidan komèt yon akt, fòk la Chambre des députés à laquelle ou te appartenu an, e mwen menm ke m te ye tou, fòk l te gen kouraj pou te fè mise en accusation an. E fòk te gen de depite ki konsyan qu'il y a eu violation de la Constitution epi ki aksepte akte desizyon an, epi pou ke la Haute Cour de Justice tranche epi ou kreye egzanp. Presedan. Lè w pa gen de moun ki sifizaman kouraje ki pou fè sa, fòk ou retounen a la baz pou di pwofil sa yo ke pèp la ba nou kòm senatè, kòm depite, èske jounen jodi a nou pa dwe rive nan yon kafou pou nou kesyone yo? Èske nou pa dwe rive yon kote tou pou nou di ke nan bidjè nasyonal la, gen yon ribrik pou mete pou al menm fè edikasyon sivik, politik popilasyon sa a, pou l aprann oryante chwa l? E sa k fè w kapab wè Ozetazini, yon senatè kapab rete, li fè 30 an o pouvwa, ou yon depite rete, li fè 35 an. Men isi, ou chanje senatè avèk depite tankou chemiz. E chak 4 an, yon ekip vini, eksetera. Bon, petèt nou kapab youn nan ra, m di byen wi, youn nan ra politisyen ki rete pandan lontan, avèk, byen si, avèk de wo e de ba. Ou genyen, ou pèdi, ou genyen, ou pèdi. E se sa k fè m kwè ke jounen jodi a, sa nou dwe rekonèt, se ke pandan ke ou pa rekonèt ak la ki visye a la baz, a la baz, e sesi nan pwosedi la, men sa pa t anpeche ke l pibliye, sa pa t anpeche ke nou eli sou li. Sa vle di, dans l'illégalité, sa vle di gen de, le bon grain est sorti. Exact. Ou eli sou li. E de la menm fason ke jounen jodi a, w ap, si nou fè yon paralèl ant konstitisyon an ke ou pa janm dakò ansanm avèk fason ke l te fèt la, et autres, et cetera. Ariel est là. Ariel a été nommé par le président de la République. Non, il y a eu Jovenel d'abord. Non, bon, non, m ap pale de Ariel, oui, Ariel. Dirèkteman. Ke opozisyon rekonèt ke manda l fini depi le 7 janvye 2020, men ki nonmen Ariel apre dat la. Epi vwala ke Ariel, malgre prezidan mouri, Ariel rive kanmenm premye minis. E se pa menm enstitisyon nasyonal yo ki mete Ariel. Se yon tweet. Un tweet aurait bien pu aussi faciliter mon entrée au Palais National. Oh! E se sa ke m mande jounen jodi a. Qu'il y a lieu aujourd'hui ke pa gen pèsonn moun ki bat lestomak yo, piga mesye dam penn nan yo bat lestomak yo pou di a nous mêmes seuls on peut imposer et Joseph Lambert comme président et X comme Premier ministre. Fòk gwoup sosyete sivil la tou. Donk, èske la se yon apèl w ap fè a Stephen? Fòk gwoup sosyete sivil la tou pa kwè ke li menm sèl kapab rete la pou l di, bon vwala, nou pral angaje pwosè. Ou pral fè menm bagay ki, e menm bagay la riske rive. E m ap di w, le Sénat comme institution légitime, constitutionnelle, menm anpite de tout sa l te ye a, men l rete kanmenm yon sètèn lejitimite. Adopte une résolution à la majorité pour désigner un CPR pour combler le vide. San pase. A dat, li pa ka aplike. Penn nan ranfòse l, sipeye l. Ankò nou la. E pa rezolisyon nou an, ni pwotokòl dantant lan ki mete Ariel, ki fasilite sa m te ka rele enstalasyon Ariel. E jodi a ankò, lasosyete sivil, fòk m di ou, yo fè yon travay ekselan. Ekselan, ekstwòdinè. Avèk, yo pran le tan, yo konsilte moun, yo pale a moun, yo bagay konsa, eksetera. Avèk mwen menm ki gen de rezèv ladan l, men de rezèv minè. M pa ka antre nan kenn pwosedi ke m konsidere ke pwosedi la, ke les dés sont pipés à la base. Les mécanismes de choix oubyen de désignation menm, m gon pwoblèm avè l. Èske sa vle di, on va en venir. Èske sa vle di, prezidan du Sénat de la République, hein, èske sa vle di pa gen, wè, èske sa vle di pa gen. Non, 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 pas uniquement du Sénat de la République. Je suis un président désigné par le Sénat aussi. Wi. Alò, passons, se pou blage. Wi. Sa m vle di. Gary sezi. Non, non, sa m vle di, non, non, trè serye nan sa m ap fè. Wè, wè. Sa m vle di, èske si nan dokiman Steven gen la, yo prevwa yon mekanis pou yo mete yon prezidan, si yo pa mete w ladan l, yo p ap ka rive atenn objektif yo? Èske se sa w vle di la? Pa vrèman. Youn nan premye bagay pou m di w se ke m pa gon obsesyon demezire pou ke inevitableman on ait un Joseph Lambert président provisoire. Se pa sa ki avè kòm pèsepsyon dè le départ, hein. Paske te tèlman, lè bagay la fèk fèt, anpil moun ap poze yo kesyon, yo pa t rekonèt Joseph Lambert a, paske yo di, kèt poukisa animal sa ke nou konnen an, li itilize tèt li konsa. Si pèsepsyon an sòti jodi a, l ap byen kontan, men byen avan. Pèmèt ke m rete w, Gary. Vas-y. Konbyen eli k gen nan peyi a jodi a? Gen 10 sou plis de 6000. Èske m lejitim? Pèsonn moun pa ka nye lejitimite m. E m gon lejitimite apati don eleksyon ke m ale o sifraj inivèsèl dirèk, le pèp m'a voté. M desann nan Sena a. L'ensemble des sénateurs de la République au niveau national m'a voté aussi comme président du Sénat. Et ce qui reste du Sénat, au niveau national, m'a voté aussi comme président provisoire. Appuyé par une frange importante de la classe politique et de la société civile. Cela voudrait dire que, jous au moment n ap pale a la, je peux être perçu comme la personnalité la plus apte ou la plus appropriée si on veut rester dans un cadre institutionnel. M se pèsonalite ki pi apwopriye a deveni prezidan de la République. Mwen te reponn a la kesyon. La kesyon. M ap di non. Men, m ap toujou ankouraje ke jounen jodi a nan stad deba a, ke le PEN asosye l avèk la sosyete sivil pou ke yn fwa pou tout, e ebyen, nou kapab deside de avni sa ansanm. Poukwa? PMA li menm tou sèl p ap ka regle kesyon an. Sosyete sivil la li menm tou sèl pa ka regle kesyon an. Mais Steven, quand est-ce qu'on va jeter cette passerelle? Bon, moi je suis toujours pour de bonnes passerelles. J'ai bien dit pour de bonnes passerelles. C'est-à-dire? Men avan m fè sa, ban m fè yon petite correction, paske ou konnen inivèsitè ap tande, e gen moun ki gen 28 an, ki te gen 17 an lè sa a. M prete sèman sou konstitisyon 87 nou amande an avril 2011. Gagòt la fèt dans la nuit du 12, 13, 14 mai 2011. Donk m prete sèman 15 jou avan gagòt konstitisyon fèt. Donk m te vle di m al nan eleksyon, mwen genyen, san kontestasyon. M prete sèman sou konstitisyon 87 non amande. Gagòt la fèt 15 jou aprè m fin prete sèman. M te vle klarifye sa. Non, men fò n klarifye yon lòt bagay. E sa, sa, sa. Sa w fè a e sa avèk yon nyans. Paske gen etidyan k ap tande. Wi, k ap tande w tou. K ap tande m tou. C'est-à-dire? Et c'est là où la nuance. La nuance politique, la subtilité politique qu'il y a dans tout ça, c'est que 15 jours après, on a modifié la Constitution, mais 4 ans, 5 ans après modification constitution, vous continuez à siéger comme sénateur et à poser des actes sur la Constitution, sur la Constitution amendée et à voter sur cette Constitution amendée. Alors, et c'est cette subtilité qu'il y a. Pour ma défense, président, talè a ou di gen de bagay, mwen menm gen twa akt mwen menm poze ki pa des actes, m te kab di se pa des propositions de loi ou des de loi, men gen twa akt m poze. J'arrive au Parlement en 2006, mwen mande ban m wè akt ki konfime la présence de la MINUSTAH en Haïti. Lè m ouvè l, m wè se yon Afriken, kòman li rele ankò a, Diallo, et le Premier ministre qui ont signé l'accord. Monte tribin nan jiska dènyè sesyon an Asanble Nasyonal, donk pandan 10 an, e depite e senatè, chak Asanble Nasyonal, e ou pèmèt mwen fè sa plizyè fwa, mwen di w piblikman mèsi, ke monte tribin nan mwen di, mesye, il faut revenir sur l'accord qui consacre MINUSTAH en Haïti, parce que l'accord a été signé par le Premier ministre, alò konstitisyon di se prezidan ki pou siyen l, pou l ratifye pa Lasanble Nasyonal. Pa t gen Asanble Nasyonal an 2004, apre koudeta kont prezidan Aristide la, men an 2006, il y a eu une Assemblée nationale, Asanble Nasyonal te sipoze statye sou li souverènman sou MINUSTAH. E prezidan Lambert fè 2 manda ou 3 manda kòm prezidan Asanble Nasyonal, sa m te depite, men li toujou ban m pale sou sa. E lè prezidan Dera vini, prezidan Lambert fin ale, prezidan Dera fè 3 zan kòm prezidan Asanble, a chak fwa m di prezidan yon sèl bagay m mande, m pa pral fè dezòd, ban m 2 minit pou m raple onorab depite senatè yo ke li lè pou n korije ce qui mérite d'être corrigé, afè MINUSTAH an n tou regle l, li pa janm fèt. Donk, se lè bon konnen m pa pè être dans la minorité, men la majorité s'est trompée. E se pa ou menm m ap blame la, m ap di men sa k te pase lè w fin ale a, efektivman. M ap raple w Prezidan Lambert, ou ale an 2012, donk m fè 4 an pou kont mwen bon, san ou, men pa bliye, pandan 1 an, gen moun ki ka bliye sa, Prezidan Martelly rantre pwojè konstitisyon an, li rantre l. On a vécu sans constitution pendant un an. Paske tout moun te rann yo kont te gen maldòn nan jan vòt la fèt la. Paske pa bliye te gen yon afè minwi, fò n te gentan kouri bakle yon dezòd. J'avais laissé la salle en signe de contestation. Ou sonje, a 8 è m kite sal la. E m sipliye w plizyè fwa pou nou woule tèp la pou pèp la wè sa k te fèt la. Gagòt. Alò, pandan 1 an, nou rantre konstitisyon an, e se yon maten, pandan mwen premye sekretè du bureau du Sénat, donk premye sekretè osi de l'Assemblée nationale, mwen ouvè televizyon m, li te 9 è di maten, m wè yon seremoni k ap dewoule nan Palè Nasyonal, kote gen prezidan chanm depite, prezidan Sena, prezidan kou de kasasyon, prezidan Martelly, lanbasadè ameriken Kenneth Merten e tout kò diplomatik la k ap fè yon seremoni pou yo remete an vigè la fausse constitution. Mwen, m te eksploze. Men jodi a se pa le ka. E li la toujou. M ap kontinye plede pou sa m kwè a. E sa k fè pandan tranzisyon an, evantyèlman pral genyen yon dyalòg nasyonal souveren ki pral mete nou, pral mete yon, pral remete yon komisyon ki pou trete de afè konstitisyon an pou n korije l yon fwa pou tout. Donk, Nan tranzisyon an prezidan, si se ou k prezidan oubyen m pa konn kiyès k ap prezidan, n a ranje sa. Donk ann kite sa. Mentnan, Komisyon sosyete sivil la, li te fè yon pwopozisyon akò ki pa pou li ankò, Gary. Akò a li pou 200 moun ki siyen l yo, kounye a l kab 300, paske dans les heures qui suivent oubyen dans les minutes qui suivent, Simon gentan konn sa, sa se yon scoop, Fanmi Lavalas pral siyen. Akò sa a. Akò sa a. Fanmi Lavalas pral siyen e FPP pral siyen. Yon pakèt gwo pati politik. E Fanmi Lavalas se yon, jan Romanes di la, se yon gwo tonton pati politik. E anpil moun pral siyen. Moïse. Non, m pa pòtpawòl, mwen, m gon enfòmasyon m gen m ba ou l, ou te nan yon diskou menm lan. Antouka, gen moun ki pral siyen mentnan. Non, non. Dokiman an. Sa vle di, non, non, se yon enfòmasyon ban nou. Wi, se enfòmasyon. De Gaulle, De Gaulle, ok, se yon enfòmasyon. Wi, nou ap dòmi jodi a, hein. Non. Alò, ceci étant dit, ce document de 16 pages, 106 articles, 4 documents en un, paske se 4 dokiman li ye, li y a le accord proprement dit, ki gen deklarasyon prensip, epi ou gon anèks 1 ki pale du bureau de suivi, ou gon anèks 2, nou pa fò n antre ladan yo wi, de conseil national de transition, son anèks 3 ki pale de l'organe de contrôle de la transition, li gen, m voye l pou li pèsonèlman. Et il a bien lu. M sipoze, li li l, m voye l ba li. La quatrième version, la bonne version. Li te di m se la bonne, m di wi, c'est la quatrième version. Se gen 3 vèsyon, te si. Tande, m bezwen, tande. Alò, mentnan. Tande, tande, ou konnen, tann, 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 ou konnen, tann, men sa m bezwen. M bezwen w di m, m bezwen w di peyi a. Nan dokiman sa a, kot prezidan ak premye minis lan ap sòti, kòm premyè kesyon. Dezyèm kesyon, kouman n pral enstale l nan primati ak palè nasyonal? Bon, dezyèm kesyon pral difisil, men premyè kesyon an, si w ban m 3 minit san entèripsyon, m pral dekline tout pwen sayan nan dokiman pou w nan 3 minit. Ban mwen, ban mwen, 3 minit lan, 3 minit. E se atan ou wè l pa janm pran mosyon sou mwen, li tou kite m pale, sa m ap di yo, li dakò avè m. Amwen ke mesye, Men se pa sa sèlman, Steven. Se ke m toujou pran plezi pou m kite w fè pwennvi w pase. Kòm prezidan Sena, chak tan l mande m pawòl, toujou ba l chans pou l di tout sa l bezwen di. Ba l tout mosyon yo. Poukwa? Paske il faut toujours penser à kite minorite a eksprime l. Paske lè w gen yon vòt majoritè ke w konnen ki posib nan yon asanble, ou pa kite minorite a eksprime l, lè sa kounye an la, m ap di w an tout senserite, ou pa kreye ekilib nesesè la nan nivo asanble a, paske c'est une assemblée de contradiction, fò w tande kontradiksyon yo. Dakò. Ann ale. M ap di l piblikman, ou toujou kite m kòm malerezman. Bon, m toujou nan minorite a, m toujou, ou toujou kite m. Rezime l an 3 minit, pi rapid. Alò, ce document signé par plus de 200 entités, personnalités, partis politiques et groupes de la société civile. E ke Fanmi Lavalas pral siyen. Ke Fanmi Lavalas pral siyen, ke m trè kontan. Wi, oh, Lavalas pou mwen, nou gen pou jwenn Fanmi Lavalas la. Wi, gwo bagay Fanmi Lavalas ye, mwen menm pou mwen, m kontinye. Konbyen yo te ye nan eleksyon an, Fanmi Lavalas? Hein? Katriyèm? Katriyèm. Katriyèm. E Moïse se senkyèm. E Moïse? Non, Moïse se twazyèm. Moïse se twazyèm e Jean Baptiste? Senkyèm. Senkyèm? Wi. E malerezman, m te sèlman uityèm, men san arjan, hein. San arjan. Non, ou menm ou pa renmen pale de bagay. San arjan. Alò, ceci étant dit, atik la, premye dokiman, li gen 49 paj. Dispozisyon jeneral, eksetera, men li pa tit 2, apati de atik 6, li pale de la gouvernance politique et des organes de la transition. E sa k pi enpòtan. Se lè dokiman li siyen la, dokiman di, dès la signature du document, ou pral mete an plas le bureau de suivi de la mise en œuvre de l'accord. Biwo sa ap gen 13 moun ladan l, la komisyon. 13 moun. Wi, la komisyon. La komisyon se gen 13 moun. Men li pa di 13, li di la komisyon. La komisyon. Donk, li kab 2 moun pa moman, li kab 3, li kab 5, lè gen reyinyon. Ladan li, ou gen 3 pati politik k ap ladan l, ou gen 3 sosyete sivil, ou genyen 2 òganizasyon popilè. Donk, ou gen 8 antite ki gen pou vin antre, plis komisyon, se mwen m pa gen pwoblèm, se komisyon ki fè afè l, se li pou mete l an èv. Men se yon travay de peti, de peti, de courte durée. Sa misyon li ye? Misyon li, se sitou, hein, sitou, li responsab pou veye o respè dè dispozisyon dakò e pou li genyen pou li enstale ògàn de tranzisyon yo. 1, l ap defini pwosedi yo, li pral ekri yo, li pral pwosede a la fòmasyon de lenstalasyon di CNT e de lògàn de kontwòl. 3, l ap negosye e òganize avèk yon kontwòl reprezantatif dè aktè la sosyete sivil e la pasasyon de pouvwa avèk le gouvènman an plas. Ok? Alò, Yo di dès la signature. Donk, disi, kòm yo kite bagay la ouvè jiska petèt wikenn nan, daprè sa m tande, paske pa bliye m pa pòtpawòl komisyon an, m vle klè sou sa. Disi lendi, a mon avis, ou mardi, biwo a, ke m di w kòman nou ka bay la, ap konstitiye. Biwo a genyen pou li ekri fèy de wout la. E nou menm 3 pati politik, la sosyete sivil e 2 OP, òganizasyon popilè. Wi, epi komisyon an. Donk, yon moun ou gen yon chapit, pa egzanp, tretan, pa egzanp, ladan li, yo di w, aks pwogramatik yo, yo di w sa yo ye, wi. Aks pwogramatik yo, yo di w, e, l'organe de système électoral, sécurité publique, justice, droits humains, justice, droits humains, e la corruption et l'impunité, a se yon chapit, se mwen, m ta renmen se mwen yo pa ekri l. Ou konprann? Des urgences économiques, d'après yon bagay, epi yo pale de les procès, conférence souveraine, et cetera. Donk, fèy de wout la pral pran an kont tou sa k nan dokiman an pou yo pwopoze li pou CNT a genyen fèy de wout li nan men l, paske yon moun ki pral, mentnan, ou fini avèk OCT a, OCT, menm si OCT a, e biwo a, nan kèlke jou, li pral mande pati politik yo, ki sinyatè yo, en, voye, e yo tou idantifye kiyès k ap nan CNT a, 52. Klèman idantifye. Li anpil, senatè, m konnen l anpil, paske nou menm nou te pwopoze 7. CNT a ki 52 manm ki sipoze genyen si tout siyen. Si tout siyen. Ban m li pati politik yo pou rapidman. 52 manm. Gen 27 moun k ap sòti nan sosyete sivil la. N ap pale de platfòm òganizasyon feminis, peyizan, OCPA, e chanm de komès, e linivèsite, e legliz katolik, legliz vodou, lè sendikalis, eksetera, la dyaspora, 27 manm. Ekri sa, 27 manm. Pati politik yo, 25 manm. Nan pati politik yo di OPL, Operasyon Tèt Ansanm FND, MOPOD, MOPOD, RDNP, FPP, Pitit Desalin, Sektè Demokratik e Popilè, pen, An Fòs, UNIR, Tiers du Sénat, Fanmi Lavalas, PHTK, PHTK e alye, IPAM, Konbit, Matris Liberasyon, Konakòm du Renouveau, Antant pou Tranzisyon Koupe Fache, aso, RPH, PADEM, Inifòs. 25. Ok? 25. 25 pati politik. 25 antite, men pa menm 25 antite, paske Sena a gen 2, pen gen 2. Nou menm nou gen youn. Nou pa plenyen, nou pa rechinye. Donk. Ah, ekoute, pèmèt m fè yon remak. Non, wi, se sa k fè m te konprann sa t ap rive w, paske toujou genyen, e nan eksplikasyon bagay sa yo, yo toujou pran motion d'ordre préjudiciel sou ou. Ou konnen nan palman m pa janm pran mosyon. M kite tout moun pale, j'attends mon tour. Ce n'est pas le cas pour le président Albert. Oui, moi, je ne prends pas de motion. J'attends toujours mon tour, patiemment. Nou kòmanse la a 2 è 10. Mentnan li 3 è 13. Oh! Lè a pase vit, tèlman envite nou. E nan 1 è 3 minit, Steven a li menm sèl pale 48 minit. Misye t ap kontwole. Alò, li menm avè w. M pa kab di w prezidan manti, men m pa kwè se la, m pa kwè se egzak. Li menm avè w pale 48 minit. Paske se yon kesyon m poze. Alò la, ou ka konprann, m vin kounye a la, mwen malalèz paske lè ap fini sou mwen, men m p ap janm gentan di mwen menm sa m bezwen di yo. E ou konnen Steven. E m pale vit. E Steven, non. Byen ke w pale vit, wi. Li pale vit e l gen anpil bagay pou l di an plis. Je suis invité à expliquer à la population ce qu'il y a de la Mais cependant, ce qu'il est en train de faire est extrêmement important pour la compréhension de l'opinion. E se sa k fè m ap oblije soufri pou m pèmèt ke ou. Mèsi, prezidan. M prale pi vit. Donk, m pral pale pi vit toujou. Moun yo pral renmen mwen wi la. Alò, CNT, ok, kounye a nou nan anèks 2, Gary. Du Conseil National de Transition. Se sa ki pi enpòtan. Moun ki pral nan CNT, 52 moun yo. Yon pati politik, yon gwoup sosyete sivil, sendikalis, Petro Challengers, mwen di yo, m ap di yo la piblikman. Voye yon moun ki gen nivo, voye yon moun ke pa pral, ki pa gen okenn epe sou tèt li. Sispisyon. Anpil sispisyon. Dayè, li di l, wi, li di li bon pou èt manm, men sa ou gen pou fè, fò w peye taks ou. Fò w se yon sitwayen. Wi, li di, li menm pi lwen, li di fò w peye taks ou, fò w pa janm sanksyone pou fwod ou koripsyon, fòk ou respekte lè egzijans legal vizavi di fisk, fò w pa t janm ete asosye o krim de san ou o krim finansye, kon pakèt bagay li mande. Donk, 52 moun sa yo, si ap gen 52, paske gen pati k ap deside pa vini. SDP deja di l pa ladan l. Donk, nou gentan a 51 la. SDP di l pa ladan l. Nou a 51, l ap desann. M espere PEN ap ladan e m pral montre PEN poukisa m vle PEN ladan, paske m vle PEN ladan mwen menm. SDP a se pati André Michel, Nenel Cassy. Egzakteman. Yo gentan di yo pa ladan l. Oh, sa vle di nèg ki t ap goumen yo. Non, ou pa ka di konsa. Ah! M t ap goumen tou. Non, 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 mwen menm. Ou pa ka di sa, m t ap goumen tou. Ou t ap goumen tou. Non, ou pa ka di m pa di sa. Ou ka di m se pa yo sèlman. Nèg ki t ap goumen tou. Oh wi. Ou di nèg ki t ap goumen yo. Paske nan Mexico, lè yo di André Michel, tout bagay dezòd ki pase nan peyi a isit yo kont André Michel yo mete l. Yo pa janm di, yo pa janm di Steven Benoît non. Atansyon. Tande, tande, yo pa janm di Steven Benoît. Tout prizonye politik yo, se André Michel wi. Nou konnen. Donk, sa vle di, SDP k sòti a, li pa, Fanmi Lavalas pa ka ranplase SDP. Bon, m pa vin fè avoka. Non, ah, men, bon, non, men pa avoka non. M ap echanje avè w, puiske ou se yon demokrat. Non, se klè. Paske, écoute moi, ce sont les fers de lance anti-Jovenel ke yo ye. Lè yo sòti a, fò m resevwa yo pou m mande pou ki rezon yo oblije sòti. Men m sèten ke yo p ap sòti poutèt Steven Benoît. E sa k fè, lòt kesyon m pral di w tousuit, ki moun ki nan estrikti sa, w ap ba peyi a non yo, pou yo konnen si se de moun ki digne de confiance. Paske m pa konprann kouman SDP fè sòti. Alò, Gary, SDP, non, André Michel aura l'occasion de s'exprimer demain ou après-demain. Mwen m ap raple w. Wi. En 2011, j'étais l'un des premiers avec peut-être Moïse Jean-Charles à être dans l'opposition au parti PHTK. Se les premiers. Senatè Lambert la kòm temwen, m te youn nan premye moun ki kanpe anfas PHTK san m pa janm joure moun, depi premyè vyolasyon flagrant de konstitisyon de prezidan Martelly, m kanpe anfas li. E se yon moun mwen konnen depi 1981. M kanpe anfas li, m di non prezidan, paske mwen je suis sénateur de la République, j'ai un travail à faire. Donk SDP a vin pale de SDP demen. Mwen m ta byen renmen ke yo revize pozisyon yo vini. Onètman, se mwen menm se yon moun, se enklizyon m ap fè. Men mwen menm, jiska o moman m ap pale avè w la, m gen bon relasyon avèk Mèt André Michel, senatè Ricard, Nenel, se ansyen kòlèg mwen yo ye, donk m pa gen pwoblèm, m pa gen pwoblèm ak youn ladan yo. Dayè, nou pale nan telefòn, donk m pa gen pwoblèm avè yo. Mentnan, ou gen 52 moun, CNT a, CNT a, li genyen li menm, avèk fèy de wout la, li genyen imedyatman, 72 èdtan. Lè biwo de swivi a, lè l mande w yon antite voye moun, ou gen 72 èdtan, 3 jou pou voye yon moun. Si w pa voye l? Si w pa voye yon moun, yo ranplase antite w la pa yon lòt. Pa yon lòt, ok. Mentnan, CNT monte 52 moun. CNT a tounen gen 72 èdtan pou li mande moun yo, pou li mande kandidati yo. Mentnan, ou genyen 4 kandida ki ka sòti nan sektè e pou prezidan e premye minis ki ka sòti de sektè politik la, ou gen 4 kandida ki ka sòti nan sektè sosyete sivil la. Se sektè yo klèman idantifye, e la a, ban m ba ou referans lan. M oblije met linèt mwen la kòm ti granmoun. 4 kandida sosyete sivil e 4 kandida sektè pati politik. Wi. Alò, gon ti erè ki glise nan AX 2 a. Nan atik 7 la, li di le CNT est composé de 42 membres, men se pa 42, se 52. 52, pa gen pwoblèm. 52, wi. Non, non, gon ti erè ki glise. 4 kandida, sektè sosyete sivil. Fò m bay ki paj li ye pou pa gen okenn konfizyon. Wi, wi, se sa li ye, wi, men m te vle li l pou ou. Antouka, nenpòt moun gen dwa kandida. E sa k fè la mwen di, si w moun ou bezwen kandida. Pou vin kisa? CNT a, pou vin premye minis ou prezidan, se 52 moun sa yo ki pral chwazi. Donk, yon moun voye kandida, sa ou pral fè lè w fin depoze depo de kandidati ou a, fò m di w, yo mande yon pakèt bagay, fò w satisfè tout kritè konstitisyonèl yo. M sipoze senatè Lambert te kandida o Sena, prezidan deja, donk li satisfè yo, m sipoze. M sipoze l peye taks li regilyèman. E chak ane, e pa yon sèl kou non, chak ane. Ou sonje nan palman toujou gen moun a dènyè minit. Bon, m gen enpresyon p ap jwenn moun non. Padon? P ap gen anpil moun, jisteman. Non, jisteman sa m te p ap gen anpil moun. P ap gen anpil moun. E moun ou pa jwenn nan, li gen dwa, li pa menm akseptab. Alò, donk, lè w fin fè sa, Gary, lè w depoze pyès ou, 52 moun CNT yo, atravè de kritè ki gentan ekri, yo pral etidye dosye e yo pral vote pou le prezidan e le premye minis. Mwen di yon moun ki kandida, premye bagay pou fè, fò w kòmanse petèt ap gade 52 moun yo pou wè èske w gon chans. Kou 52 a monte, fò w gade pou wè 27 pèsonalite ki nan sosyete sivil la e 25 pèsonalite, si ret 52, ki nan politik yo. pou wè èske ou gon chans devan moun sa yo. Se petèt se la senatè a di, les dés sont pipés. Senatè a di les dés sont pipés, menm si senatè a, pou met plis chans bò kote w, si w ap kandida, paske mwen m vle ou ta vini la a, penn nan fòk li vin siyen. On moman. Fòk Sena siyen. Kounye a, prezidan Lambert, ou gen lapawòl. Paske m konn gen anpil bagay ou pral di. Et il y aura pas de motion d'interruption. Non, ou konnen, m ap di anpil bagay an très peu de mots. Vas-y. Inisyativ ke sosyete sivil la pran, li menm bagay avèk inisyativ ke Sena a te pran, li menm bagay avèk inisyativ ke PEN nan te pran. C'est du pareil au même, avec des groupes différents, des partis politiques différents, oubyen des membres de la société civile ki diferan youn lòt. Et la question pertinente, lorsque kounye a, tankou PEN nan, yo dezinye yon prezidan oubyen yon premye minis, et cetera. Wi, deja gen yon prezidan, yon premye minis. Wi. La tou, pral gen yon prezidan, yon premye minis. Non, pral gen yon prezidan, yon premye minis ankò. Epi, sa fè 2. Kijan yo pral fè pou yo antre ankò nan Palè Nasyonal? Non, pa gen afè antre nan Palè Nasyonal. Une fois que inisyativ sa pran, li pran an deyò de PEN nan. Depi PEN nan pa ladan l, kounye a gen 2 prezidan, ap gen 2 premye minis. Donk, ou p ap ka met Ariel deyò. E la reyalite, jounen jodi a, ou gon sèl fason pou rezoud pwoblèm nan. Le maître mot aujourd'hui, c'est un compromis. Entre le PEN, entre le PEN et la commission. Et la commission. E sa m te, e pi, à partir de ce compromis, ebyen, m ap di w, w ap jwenn yon prezidan ak yon premye minis. Avèk yon premye minis. Epi, la question d'Ariel. Ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay. Èske w konn nan komisyon sa a yo p ap pran w? Non, klè. Ou konn sa? Ah non, klè. Nan kisa yo p ap pran l lan? Non, non, nan komisyon sa a. Non. Joe Lambert pa ladan l, monchè. Non, monchè. Nan CNT a? Non, monchè, Joe Lambert pa ta ka ladan l, monchè. Bon, m ap di w yon bagay. Si Joe Lambert t ap ladan l, li pa t ap menm bezwen fè tout estrikti sa, bagay sa. Joe Lambert pa ladan l, monchè. Ah, paske li pa kalifye, li pa elijib. Li pa kapab vin nan sa. Kote l pral pase pou vin nan sa la? Non, monchè, monchè. Steven. Bon, dayè, les gens qui ont élaboré, ba, pou m, moun ki travay sou dosye sa yo, yo pa nan Joe Lambert ditou, monchè. E sa k fè kriz la pral dire a, wi. Alò, prezidan, ban m fè fraz sa pou ou. Eh ouais, dis-moi, Steven. La semaine dernière, nou menm nan Antant lan, nou òganize yon forum de 4 jours, 18 pati politik. Nou travay pou nou te fè yon pwopozisyon komin bay komisyon an sou yon sèl chapit, sou la gouvènans. E li ki pi enpòtan, wè, pa gen moun ki pral di deklarasyon de prensip, prensip, et cetera. La gouvènans. E te gen des suspicions des uns des autres. E nou di komisyon, èske gen nou la a nan 13 manm nan ki kandida? Yo di ke lide se serait, e pou mwen tou, l t ap trè malsen. Yo di non. Suicidaire également. Wi, mwen di yo, èske nou gon kandida? Yo di non. M di, gade m nan zye, èske nou gon kandida? Yo di non, yo pa gen kandida, se poukwa? E fò m di w, CNT a te 25 manm nou te pwopoze nou menm. Se pati politik avèk sosyete sivil k ap fè presyon pou mete m tou, mete m tou, mete m tou, mete m tou, ki fè li vin rive la, fò m di w, jiska samdi swa, le nombre montait et descendait, e te gen pati ki la, pati ki pa la. Pa egzanp, PEN, m konnen PEN te gen 3 jiska vandredi swa. Steven, Steven, ann nou eseye. Les dés sont pipés. Oh non, ah, Steven, mwen gen okazyon. Pou ki? Mwen, Steven, lè dé pipe, se pou yon moun an patikilye, non? Non, se pa pou yon moun an patikilye. Ekoute, Steven. Se pa pou mwen, se kont yon moun. Steven, m ap ban m yon chans nou bay. Wi. Nou, an matyè politik. Se an politik li ye. Si mentnan e ke gwoup sosyete sivil la ap sibstitiye li a tout sa k egziste kòm enstitisyon pou yo fè montay sa a, di m sa w vle, ou pa nan politik ankò. Se kòm si y a eu une révolution, comme à Cuba, où Fidel Castro pran zam, l ap desann nan Sierra Maestra, l ap pou l rive Avàn, pou l mete Bautista deyò, epi pou l enstore yon rejim politik. Epi, yo di w, monchè, monchè, men sa m vle, men sa m, nan direksyon sa m prale. Men pa bliye, Steven, mwen m se yon eli. E jounen jodi a, kòm eli, m gon reflèks. Paske ou patisipe deja nan eleksyon, nan biwo Sena. Wi. Ou konn kijan eleksyon fèt nan biwo Sena. E m genyen 4 fwa. A ben, sa pa di. M poko pèdi, m genyen 4 fwa. Steven, ou pa bezwen al twò lwen non, pou konn ki rezilta sa ap bay. Non, mais c'est que j'ai pas encore, j'ai pas encore Talè, talè, le candidat. Non, non, talè, Steven. Se pa ou menm, Steven, nou nan politik pur. Se nan politik ou ye, wi. Nan domèn ke w ye la, pou solisyon a kriz la, ebyen fòk aktè yo, les principaux acteurs s'entendent, epi à partir d'un compromis, ebyen on fait 1, 2, 3, 4. Konpwomi an pa oblije nesesèman pase pa Joseph Lambert. Konpwomi an kapab Steven. Wi, li gen Steven. Konpwomi an kapab nenpòt ki moun. Ou kwè m p ap gen tout chans sa? Men, bon, tande sa. Men, ou konprann? Anben, bon. Si ou menm, tande mwen, si ou menm Steven Benoît, ou pa ta gen tout chans sa, bon, kilès moun yo ki pa gen chans sa? Bon, ki moun ki pa gen chans sa la? Steven Benoît, monchè. Alò, mwen menm m ap di w. Sa vle di fò nou met, fò nou antann. Bon, dayè Steven, ban m di w bagay, piblikman jodi a, ban m di w bagay. Ou wè lefèt ke w vin pòtpawòl la, Steven. Li deranje anpil moun nan sosyete a san ou pa di w sa. Ah bon? Wè, ou te, ou pa ka pòtpawòl, ou dwe, bon, pami moun ki genyen yo, ou se youn nan moun ki plis enspire konfyans. Bon, w ap pote pawòl pou de moun ke ou poko menm konnen. Ekoute, mwen menm Joseph Lambert, si mwen menm m ta nan gwoup la, e ke, ekoute, si mwen menm m ta nan gwoup la, e ke j'aurais l'opportunité de voter pour un président, je voterai Steven Benoît. Bon, se la ou p ap kriye pou tande m pèdi pou yon vwa an ka m ta kandida. Kisa? Non, Steven. Non, si m pèdi pou yon vwa, Steven, ou pa ka genyen la. Non, Steven, ou pa ka genyen la. M pa ka genyen la? Non. Ebyen, ok. Ban m fini. Oh. Pou yo mete. An pou ta genyen la? M pa konnen. Kijan pou genyen la, Steven? Men, 52 moun nou poko menm idantifye. Bon, Steven, bon, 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 lè bon, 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 Steven. Men gade se son bagay terib. Steven, ban m pran yon bagay senp avè w. Senp. Senp, wi. Avan ke m di l, ban m di ke m rekonèt ke dokiman sa a se yon dokiman ki kote jenitè yo fè anpil efò. Ah non, e moun ki konn li ki fè sa. Yo fè anpil efò. E fòk m di ou, gon pwodiksyon, gon pwodiksyon, je dis bien, wi, gon pwodiksyon alafwa. Steven. Se swit. Steven. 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 Parce que j'ai vu la plume. Gon pwodiksyon alafwa entèlektyèl e politik, de moun ki konnen, kòm m te ka di w, patisipe nan sistèm ki pou òganize yon bagay, sa vle di, gon gwo travay ki fèt. E sa k fè m di, il faut pas cracher sur ce document. C'est un document important, c'est un document intéressant et je dois publiquement complimenter moun sa yo ki pwodui dokiman. Ah, y ap di w mèsi kanmenm. Men sepandan, mwen ankò, e m ap repete l, je suis un politique. E nou nan yon domèn politik. E nou nan yon kafou politik. E la solisyon ki pral sòti la ankò, li dwe politik, e pou l politik, se sou baz konpwomi antre les grands acteurs, sa vle di les grands secteurs, les grands pôles politiques. Aujourd'hui, il faut dire qu'il y a, entre autres, deux grands pôles politiques qui font opposition. M pa di pa gen lòt gran pòl politik, non. Wi. Men gen de gran pòl politik ki fè opozisyon. Il y a ce document de la société civile, et puis il y a le document du PEN. Si gen lòt, l ap vini. Donk, poukisa nou pa jete pasrèl sa ant yo de a pou nou. Jodi a, mwen, m ap ankouraje moun PEN yo al pwodui yon refleksyon avèk moun sosyete sivil yo, pou ke kounye a la, yo fonn lide a. Dayè, m gen presantiman tout sa k nan PEN nan kapab antre nan sa. Alò. Tande byen sa m ap di a, Steven. Pa bloke m. Mwen poze yon kesyon pou kab amelyore, pou kab repons ou kab pi edifyan toujou, Prezidan. Mwen poze yon kesyon? Allez-y. Ou konnen m renmen sa de ou. Paske nan moman n ap pale la, le document amélioré oubyen deuxième version du PEN n'est pas encore signé. Konbyen moun ki siyen? Paske fò m di w, il y aura beaucoup de défections ant moun ki te siyen 9 jiyè e jodi a. Vous allez être surpris de voir le nombre de défections Steven, k ap vin la. Steven, Peu importe, yo ka al la. E m ta renmen w vini la. Non, m ap di w. W ap di y ap vin la. E pa la y ap vini, Steven. Defeksyon e lòt bò yo prale. Nan mono kamera, nan monosefal la yo prale. Atansyon. Bon, si yo pa al deja. Non, e, m ap di w. E deja. M pa ka pran lari ankò. Non, non, e deja. E deja. Si yo pa al deja. E deja. Non, non, sa m ap di w. Genyen de moun. Grav, wi. Ah, men, je vous fais. Pèp la pa ka pran lari ankò, mesye. Se yon enfòmasyon m ba w. Non, bon, non, se tout bon, mwen, wè, ou. Se enfòmasyon m ba w. Mesye. Alò, m ap di w, e ke si ou gen yon ref, si tout moun anime de menm volonte pou jwenn yon solisyon. Paske mwen tou m fatige avèk istwa sa a. Pèp ayisyen an fatige. Trè fatige. Prizonye politik yo fatige rete anndan prizon an jiska prezan. Se youn nan priyorite nou tou. Mesye, prizonye politik. Dokiman prevwa wi pou yo libere tout swit. Pitit, pitit, timoun ki pral lekòl yo avèk paran yo ki jounen jodi a poko menm konn kijan pou yo achte yon valiz e poko konnen nan ki kondisyon pou al mennen pitit yo lekòl. Kan maten an, Gang pran lari. Nan ri pave. Nan ri pave nan Bawou la, yo di y ap vin pran Palè Nasyonal. Yo pran kle tout machin ki te sou Chandmas depi nan senkyèm avni Bòlòs rive jis bò. Bò ministè enteryè. Bò ministè enteryè. Bò ministè enteryè rive jis anba. Gang Kwadèboukè anvayi Kwadèboukè, zam a la men bloke tout lari. Mesye, di m sa w vle. Si jodi a pa gen yon efò ki fèt, kòmkwa chak nèg di n ap pran yon dra pou n kouvri pye nou. Mesye, dra dechikte, dra mòsele. Pa gen espas ankò pou nèg kouvri pye w pou lè pa pase anndan l. An nou pran egwi nou, an n koud sa nou kapab koud la tou ansanm. Ce tissu social qui est déchiqueté, mesye, qui est déchiré. Mesye, il est temps. E jounen jodi a, tout moun ap di, se dokiman pa m nan k pi bon. Se dokiman lòt la k pi bon. Ou kwè gen moun ki di sa? Tande, ou pa konprann. M tande, Steven, ou se yon moun ki genyen yon dimansyon. E lè moun ap entèvni nan radyo, tout moun k ap entèvni sou dokiman sa pa entèvni nan nivo sa. Je te garantis que si se Magalie k ap entèvni, w ap wè Magalie gon klas entèvni. Lè w Ted Syndic, w ap wè l gon, lè se ou, w ap wè l gon bagay. Gen de moun k ap pale nan sou kesyon sa, yo fè plis tò ke byen. Wi, bon, y a ça aussi. Alòske dokiman an se yon dokiman enteresan. Men gen lòt dokiman. Se yon lòt, men m ap di nou an tout senserite, ou wè dokiman sa k ap siyen la ke Ariel Henry ap eseye fòse la pou l fè moun siyen, Tolbert Alexis gentan siyen, Unifòs ke yo di k siyen an wa, Unifòs gentan ap siyen avè yo. Enben, e sa m te di w talè a, e se klarifikasyon m te mande w wi. M te mande w èske Tolbert se premye dokiman 9 jiyè a li? Se le nouvo dokiman ki la. Non, yon dokiman k siyen yè. Yè, wi. Li sot nan primati, l al nan Oasis la, li fin siyen al nan Oasis la. Non, apre ou pa konprann sa k ap pase la. Se sa. Ah, non, mwen nan, men, jiska oujoudiwi, m pa t konn konbyen moun ki, m pa t konn konbyen moun ki siyen. Gen pati politik ki siyen, siyen, petèt nou pa konnen lòt yo. Steven, ekoute. Jodi a, m kwè ke sa k ap fèt lan la pral fikse de liy politik. Pral gon liy monosefal avèk Ariel, yon ansanm de pati politik. Gon liy bisefal ki se alafwa PNUD e sosyete sivil. Sa siyifi ke gon fil kondiktè. Petèt la pwosedi itilize, les mécanismes utilisés pou ale vè solisyon, vè chwa politik ki pou mete an èv ou enplemante sa ki konteni nan dokiman sa, li pa menm. E se la mentnan qu'il faut jwenn les deux bouts. Alò, gwo eklèsisman ki de miz la pou oditè e telespektatè yo, Gary. Le document qui a été signé à l'Oasis hier, se dokiman orijinal. Pa Oasis non, nan primati. Ok. Alò, se le dokiman orijinal ki genyen yon egzekitif monosefal ki kòmanse siyen la a. Wi, pa Donk, Ariel a déjà craché sur le document proposé par le PNUD. Ah, men se de sa ki s'agit. Mais c'était, c'était la stratégie aussi. Ah bon? Se sa y ap di w la, pou w ka konprann egzakteman. Ah non, se la, sa, e kounye a sa ap di la. Dekantasyon ap fèt. Dekantasyon ap fèt. Eben, dekantasyon, lè dekantasyon fin fèt. Eben, se sa, wi, c'est facile, bon. Ah bon, tu as compris, tu as compris non, maintenant, je comprends très bien. Ah bon, ok. Maintenant, tous les coquins qui veulent signer le document monocéphale, non, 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 ceux-là, le document doit être public. Non. Menm jan dokiman an, paske ceux-là qui ont choisi de signer le document du alò, Gary, alò, Gary, tande, le document qui est qu'on a commencé à signer hier, est-ce que ce document est exactement la même teneur qui est sorti il y a 3 semaines? Wi, se. Fò n si de sa. Wi, fò n gade pou nou si tout bagay sanble. Se nan primati a siyen menm. Wi, men evantyèlman, ce document doit être public, parce que le document n'est pas public. Steven, écoutez. Ou pa jwenn siyati, ou pa jwenn tout bagay. Steven, écoutez. Se avè yo pral monte nouvo Steven, Steven, écoutez. Men koute, wi. Ou pa konprann. Steven, menm pa konprann. Nèg la gon dokiman. L ap note tout sa l bezwen nan dokiman li. Wi, pa gen pwoblèm. Gon dokiman la. La. Li piblik, li piblik sou tout rezo sosyo. Lòt la. Lòt la sipoze piblik tout rezo sosyo. M pa konnen. Ekoute. Men kote nou. Gary pa gen. Pa gen di sa. Steven pa gen. Pa bliye nou. Pa gen di sa piske mwen site non Tòlbè a. Ah, mais tu partages avec nous? Non, m poko ap pataje dokiman sa, mwen m genyen tou. E mesye, n ap fè bosal la. Oh non, e pa bosal. Se ou, wi, se non, Steven. Steven. Non, Steven. Quand je te dis, j'ai signé avec vous. Non, ce document est disponible. Non, les deux sont pipés de part et d'autre. Ah, de part et d'autre, oui, mais si je peux voir les deux, au moins, parce que le document, non, fò di la, pou oditè yo. Mwen menm, onètman, ou konnen mwen m ap pale onèt. Wi, wi, wi. Lè m vin la, je me savais être en présence de documents de la société civile et d'une proposition de document par le PEN. Se sa m te konnen la. Men antretan, je viens d'apprendre, et sans surprise finalement, paske m sot dekri Ariel, sans surprise, Ariel encore une fois, se sa li ye. Kèt men, mwen tèlman fò, m pa konn kòman je peux dire à rouler Lambert dans la farine, paske sa pa aplikab kanmenm. Woule nan farin. Ki Lambert? Non, e sa m di w, yo pa ka woule nan farin. Non, non, paske il y a le document du PEN qui est sorti, qui a proposé le président Lambert comme président de la transition, et Ariel. Mais entre-temps, ce même Ariel qu'on a proposé le dimanche Dans une logique monocéphale. So, il a rejeté de revers de main. Moi, je suis dans une logique bicéphale. Bicéphale, li pa rejeté. Donc, le document qui fait allusion à vous comme président, ce document a été rejeté d'une manière unilatérale par Ariel, c'est ça? Ah non, ça, non, non, ça, c'est son affaire. Oui, mais parce que il n'a pas, il l'a jamais dit publiquement. Il l'a jamais dit publiquement. Il a fait un choix politique. Il faut choix. Comme moi et les autres du PEN, nous faisons choix politique. Pouvons faire aussi un choix politique. Maintenant, émission nou jodi a la. Sa vle di, il peut, tande, genyen yon, sa kapab modifye konsepsyon politik PEN nan apati de demach k ap fèt la. Ah non, là, dans ce cas, le PEN n'a d'autre choix que de se fondre avec, oh, et vice versa. Et vice versa. Wi, nou kab di vice versa. Wi, wi, ok, pa gen pwoblèm. Men kòm se dokiman, et vice versa. Vice versa. Et c'est pour ça que je parlais tout à l'heure de passerelle. Attendez, pral ban m sa. Comme ce document est beaucoup mieux structuré, c'est ça? Oh, oh, tu oses. C'est ça. Ce document prévoit tout. Bon, de toute façon, de toute façon, bon, de toute façon, Steven, Steven, pou Magalie et pou Ted, bon, an fè w kredi a. Se yon dokiman ki byen elabore. Ah, byen elabore. Tout est clair, mais tout est clair. Non, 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 pa di. Byen elabore. Je suis aussi le porte-parole de Lambert. Ah bon, oui, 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 sénateur. Se yon dokiman ki byen elabore. Alò, non, alò, sénatè Lambert, ou di je yo pipe, se posib. Se posib. Mwen menm mwen konnen ke si w moun pral nan eleksyon sa a, si w moun pral kandida, fò w gade 52 moun yo, si 52, men m ta byen renmen SDP, m pa konnen, bon SDP ka, oh bon, bon m pa pale, bon m kite SDP. Mwen vle ke, fòk SDP vin la pou vin siyen, paske fòk SDP, non, kite m di nou. Fòk SDP kreye kondisyon pou fasilite kesyon an, fòk nou debloke peyi a. Non, non, kite m di nou, kite m di nou, kite m di nou, kite m di nou. Sur la base de enfòmasyon ke m gen. Gon bann moun ki nan mouvman sa, sosyete sivil la, nèg SDP yo panse ke se yon pouvwa yo vin pran. Paske yo menm yo t ap batay. M ap reprann pawòl yo. Yo t ap goumen, yo pran lari, yo pran baton, yo arete moun yo, yo gen anpil moun nan prizon e yo dwe lajan. Donk, kòman w vle pou yo vin rantre nan yon dinamik, epi kounye a la, yo pral pran pouvwa sou yo? Paske SDP la, sa k vin pase l? Nan lojik ou met la, SDP a pa ka, SDP a deja mouri, wi. Alò, pa gen SDP la, bon m di w, pa gen André Michel k ap anyen la. Ok, Gary, alò, Gary, Cassy k ap anyen la. Non, ce n'est pas vrai. Non, non, ah, gade, sa va depann kiyès Ah, non, monchè, pa gen, pa gen bagay konsa, monchè. Ok, bon, ann di, ann di m ta premye minis. Tande, poukisa si Marjorie Michel se yon moun ki konpetan, ki jiska prèv di kontrè trè onèt, poukisa pa ta kab minis? Tann, tann, tann. Men sa k gen la, ni André Michel, ni Marjorie, ni Nenel Cassy, ni Ricard, yo youn pa ka ni prezidan ni premye minis. Donk, nan lòd yo prale a, y ap aksepte chwazi yo menm, petèt, yon premye minis. Ariel tonbe? Non, nan lòd yo prale a, nan nenpòt lòd yo prale, yo gen chans. Mwen la, yo pa gen chans ditou. Yo gen lòt chans. E pou sa k fè, yo pito, a mon avi, al jwenn yon lòt gwoup kote y ap vo yon bagay. Nan sa! Ah ouais. Non, je n'ai pas dit peine, moi. Ah bon? Paske yo pale avè m. Nan sa, yo di m yo pa gen chans. Ok, alò, Gary, ban m fè yon koreksyon pou ou. Ou menm, m nan lari a. Wi, ok, presiz. Wi, wi, wi. Ou konnen m nan lari a, m pran 4 bal. M te ka pèdi je goch mwen, mak la ret la toujou. M pran bal bò tanp mwen, m pran bal, 2 bal bò kòt mwen. Non, ann di bagay la. Ou pa ka di ou pran bal bò tanp ou. Li eflere bò tanp ou. Non, se kawotchou, se pa bon. Ah bon, ok, trè byen. Kawotchou, ah, paske m tande bò, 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 wi, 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 wi. Non, mwen di pou m di m gon zonbi bò kote m nan la. Ou pran bal mwen mouri, men se 4 bal plastik e ki ont fait beaucoup de mal, dayè m t al lopital, etsetera. Wè, wè, wè. Non, m te wè imaj yo. M nan lari. Mwen menm m pa rate yon manifestasyon, m riske vi m chak jou, m pran gaz anpil. Men ne parlons pas de Steven. J'ai vu l'ex, l'ancien député Joseph Joël Louis, m wè Magalie, m wè Magalie Comeau Denis, m wè Magalie Georges, m wè nan lari a mwen menm ki manm komisyon an. Donk mwen menm lòt jou m te menm mande piblikman e m mande l ankò, m mande pou zanmi m André Michel, si l pa zanmi m ankò la di l jodi a, m mande l pou piblikman pou l fè petèt ce mot était moun yo te kache anba kabann, m mande pou l te fè eskiz piblikman a moun sa yo l te sible a, yo pa t kache anba kabann, yo te, m pa zanmi moun yo mwen menm nan. M konnen yo, menm jan w konnen yo, m pa zanmi yo. Men, yo pa zanmi m mwen menm. Men, yo pa t anba kabann, yo te nan lari a. Non, ann klè. Lè gen 50 mil moun, lè gen 50 mil moun, lè gen 50 mil moun nan lari a. Ann fè politik. Ok. Nèg ki fè de lans lan, André Michel la, misye di moun yo te anba kabann. Pa pran bagay la kòmsi se yon senp mo. Li vle di moun yo pa gen lejitimite pou yo fè sa. C'est ce que ça veut dire. Moïse Jean Charles te nan lari a tou? Yes. Moïse? Fanmi Lavalas te nan lari a? Yes. Fanmi Lavalas te nan lari a? Men nou te di Moïse. Antant Nasyonal te nan lari a? Men nou te di Moïse a Jovenel. Nou bliye sa? Ok, bon, mwen sa m pa konnen, m pa ka. Nou te toujou ap di nan lari a Moïse a Jovenel. Non, ou pa tande sa nan bouch. Nou pa janm di André Michel, nou pa janm di André Michel, Nenel Cassy, moun sa yo Jovenel. Ces gens-là pensent qu'ils sont légitimes et léjitimite a pa gen anyen pou fèt ke se pa yo ki nan top nivo. Jan ou fè l la la, w ap kreye yon nouvèl sosyete kote yo menm yo santi y ap ekate. E nan sa m ta ye. E nan sa m ta ye wi. André Michel te envite la. Mwen menm mwen wè André Michel a 2 zye, m salye nou chita youn akote lòt, le 8, le 9, le 10, nou travay ansanm. Epi sa k pase? Epi, m pa konnen. Petèt gon chapit li te vle, m pa konnen. Sa yo pou fini. Petèt gon bagay, gon chapit. Se mwen menm, wè dokiman sa, Gary, m ekri plizyè dokiman, gen bagay m pa retwouve m a 100 pousan. Men, kòm demokrat, m fè dè konsesyon ase enpòtan. A envite. Non, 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 a envite André Michel, paske, bon, m eksplike w yon bagay. E, ils vont reprendre les mêmes choses. Petèt, yo gen dwa pa vle di l. Men yo pa wè chans, yo di m sa dayè, yo pa wè chans yo menm. M di w sa yo di m, yo pa wè chans yo menm, yo pa gen chans nan sa. Ou wè si y al demen, m ap byen kontan. Men Gary, ou gen dwa pa gen chans prezidan, premye minis nan sa a, se pa pou ou li ye pou peyi a, mwen menm petèt m pa gen chans la tou. Petèt gon moun ki pral prezidan, petèt ke moun ki pral prezidan an, se pou yon moun m ap vote pou li, pou yon moun mwen ta swete prezidan, men si se Èske w ap ka kandida ou menm? M elijib, m sipoze, lè m gade m apre bagay m fè m gade m santi m elijib, lè m gade tout kritè yo m elijib. Non m elijib. Je suis éligible. Ou ka pa deside kandida men m elijib. Non, ou konprann sa sa vle di, lè w elijib la? Bon, lè w elijib vle di ke ou elijib, sa vle di tout kritè yo, ou pase tès pozitif pou tout kritè yo. Bon, ou pase kote pou te prezidan tout bon wi. Ebyen, Gary, se te pa le moman. Men enbleman, m pa t vin la nan radyo la m di w m pa pare. Wi, wi, di m. Se avè m pa t di w m pa pare, se avè m te di m a tou ale, m di prezidan. Wi, tou ale, monchè, tou ale. Wi, men, tande, lè m te pare a, nou pa t vote m. Pa ou menm non, lè m te pare a, nou pa t vote m. Li te vote Moïse, li te vote Jovenel. Alò ke mwen menm, m konvenki ke m te mye prepare ke moun ki te devan m yo. Ann ale mentnan. Quel est l'avenir de notre pays? Paske ke m ap swiv kòmsi ce qu'il y a comme contradiction, ce qu'il y a comme problème, ce qu'il y a comme blocage. Paske nou fè yon n ap fè yon emisyon la, paske nou pral rive nan dènyè pati a. Kote m gen de moun, de pèsonalite enpòtan de la République, avèk de pwojè. 90 pousan nan pwojè yo, yo sanble. Maintenant, il y a un blocage pou n fonn youn nan lòt. C'est le dilemme. C'est la problématique. E se sa k peyi a. E se li k peyi a. Sa fè nou pran sa, mete sa ansanm nan tann nou, on invite Joe Lambert à chita avèk tout lòt moun, epi nou di men sa n ap fè, men sa n ap fè. Mentnan, tout pati k nan penn yo rejwenn tout pati k nan sa yo, si l'intérêt ce n'est pas de prendre le pouvoir pour un groupe ou bien pour une minorité. Si l'intérêt c'est le peuple qui nous écoute, c'est le peuple qui nous regarde, pourquoi ne pas faire ce sacrifice aujourd'hui à partir de cette émission de Scoop FM? Gary, gon ti bemòl tou piti avan prezidan an lage. Se la. Se? E lè la, Gary, m ap di w, peyi a, e pa yon pwoblèm moun ke l genyen, non. Ah non, paske gen moun la, gen de moun solid la. Se yon pwoblèm de konsepsyon, de filozofi, kòmkwa yon kesyon de mantalite. Fò m rale pi gwo moso dra pou m kouvri tout kò m. Pandan ke dra w ap kouvri kò w la, ou pa gon reflèks pou di, èske responsabilite sa a jounen jodi a se pa yon misyon li ye? Kèlkeswa moun ki pral gen responsabilite la, gon pil kesyon pou l poze tèt li wi. Depi yon moun vin la ou pa ka rezoud pwoblèm pou kidnaping nan. Ou pa bezwen vini. Ou pa ka rezoud pwoblèm ensekirite a ki pou ba w chans pou kapab mete an plas diferan estrikti w prevwa yo jiska ale ozeleksyon pou ke ou pase pouvwa bay yon gouvèneman lejitim ki pou ap pran yon ansanm de mezi ke m wè ki nan dokiman sa la a jounen jodi a. Ou pa bezwen menm met tèt ou ladan l. E si pa genyen sa m te ka rele yon koezyon total pou ke les élites de ce pays fassent bloc dèyè moun sa yo ke ou bay chèche a, ou pa bezwen menm pran chans lan non. Fòk m pa genyen yon bagay k ap zizanni mwen pou m tande yo di mwen André Michel nan lari a, m tande Moïse Jean Charles Okap nan manifestasyon, m tande Ti Lapli Izo di yo menm yo pral fè pwogram yo anba e ke wout Kafou bloke paske yo gen pwogram yo. E tankou Jouthe a yon sèten moman ki di Izo, m ta renmen al danse yon ti sourit anba. M di, m kwè Jouthe panse konnen sa l ap pale an la. Paske le pwoblèm ayisyen jounen jodi a nan nivo sa yo, se yon pwoblèm pwofon, konplèks. Non, non, pwoblèm nan la. E vwala ke, Li la sou tab la la. Ant mwen menm ansanm avèk Steven, ki son de trè bon kopen, il faut le reconnaître, de moun ki toujou gen echanj fran. Avèk. Nou toujou pale klè youn avèk lòt. Epi, pou nou tèlman pa kapab akòde vyolon yo, se yon bagay ki pou mwen menm ki senp anpil. E l senp wi. Ès, Lanbè èske w nan bisefal avèk Penn? Wi, m nan bisefal. Steven èske w nan bisefal? Wi, m nan bisefal. Lanbè èske w nan bisefal avèk Ariel oubyen w nan bisefal san Ariel? M ap di w monchè, mwen m nan bisefal san Ariel paske Ariel e nan monosefal li ye. Steven èske w nan bisefal avèk Ariel oubyen san Ariel? Oh, ou pa bezwen menm pale de sa paske m pa menm rekonèt li li menm kòm premye minis. Vwala. Donk. Epi mentnan, nou di, ebyen oke, bisefal. Tout nèg ki bisefal ann mete kote ansanm. Plop, epi w ap wè Penn kole ansanm avèk sosyete sivil. Men sèl bagay m pral mande w, ou pa ka tou vin a kandida. E sèl bagay, e sèl pwoblèm. Se le hic de la, se le hic de la chose. M pa nan kandida, se nan domèn politik mwen ye, se nan konpwomi pou ye. Donk, lò, si ta gen. Et si le compromis a porté sur quelqu'un d'autre, n'importe lequel. Se pa sa k pwoblèm nan. Se pa li k pwoblèm nan. Sénateur, mais voilà le petit. Et j'ai la chance que j'ai. Li la prèske bon, wi. La chance que j'ai. Prèske reyisi mete Penn nan avèk. Alors, voilà le petit hic. Jiska yè maten, jodi a, jodi a, si mwen li 300. Lè w gen 300 antite, pèsonalite politik ou sosyete sivil, hein, antite yo tou, ki fin siyen yon dokiman, comment dire à ces 300 entités ke, ah, sa ou siyen an, m pral renegosye l avèk yon lòt gwoup moun? Moun sa yo pral dechire rad sou yo. Tann, tann, e pa sa pou fè, e pa sa pou di. W ap di, nous ne sommes pas les seules forces dans ce pays. Il y a d'autres forces. Pour que nous puissions avoir plus de force, nous allons nous mettre ensemble. Alò, Gary, Gary. Eskize. Bon, Le Pen, M pa reponn pou Pen, non. M pa reponn pou Pen, non. Non, koute, m ap, Gary, Le Pen. Ban m yon ti mosyon tou piti. Pou m sèlman di. Akòde. Pou m sèlman di w. Ok? Ou gen 300 konbyen? M sot ekri Marie Denise la pou m mande li konbyen moun ki siyen bagay la. Li di m 277 an atandan. Sa fè 577. Ok? Ansanm. Sa vle di kisa? 277 ant ki jou? De lè li te dimanch lan? Non, pati antite. Non, mesye, il faut, il faut, sénateur, avec tout respect m gen pou ou, il faut éviter cette confusion. Steven, Steven. Il y a eu 200, 300 qui ont signé il y a un mois. Steven, excusez-moi. Ou sot di la, gen anpil kale, kale monosefal, ou sot di la. Bon, Steven, bon, e mwen k ap fè w, k ap ba w nouvèl la. Bon, e mwen k ap di w kèk ladan yo. Wi, m dakò sa. Non, men, non, alò, men, m tèlman, talè, Steven, talè, Steven, mwen tèlman ba w nouvèl ladan yo, mwen di w Unifòs ki siyen bò kote w la, men l siyen avèk Ariel. Alò, e pou montre ou ke si w te gen 200 konbyen oubyen 100 konbyen, gen youn ankò k ale. Alò, ma kesyon. Pou montre w, wi. Non, ma kesyon se. Lè w pa gen Unifòs la, lè w pa gen Unifòs la, gon bagay ou ka pèdi, paske gen, lè w gon pati ki gen de figi anblematik k ap sòti, gen de pati ki ka rete, ki pa ka, menm si yo anpil, yo pa vo anyen. Non, mwen menm, j'étais sous l'impression que Uniforce te kite DIRPOD, Uniforce, Vérité et OPL te gen des malentendus entre yo, sa se, e pa yo, men yo te kite gwoup sa, yo te vin travay ak gwoup sosyete sivil. Bon, Ariel pa sòti nan Uniforce tou? Koute, Ariel nan Uniforce li sòti. M poko konprann. Kouman w ta wè Ariel? Ariel e sekretè jeneral. E sekretè jeneral Uniforce li ye. Ah, donk se Uniforce branch Ariel. Oh, Bondye. Monchè, pou ou konnen, anben bagay sa fò nou debranche yo. Wi, nou t ap di yon bagay sou kantite a. Sa vle di kisa? Lè w, lenpòtan se kisa? Lè w gen yon ekip sa w rasanble l, ou mete tout moun sa yo fè yon miz an komen. Lè w di konsa, lè w gen 300 konbyen, oubyen 100 konbyen, oubyen 200 konbyen ki siyen yon bagay, epi kounye a yo pa ka fè sa. Ou pa ka vire do yo bay. E pou w poze yo kesyon pou yo di w, nan 277 ki te siyen pou Joseph Lambert antre nan palè nasyonal la, èske l nan palè? Lè w gen 300 la ki pral mete yon prezidan, ki pral mete yon premye minis, èske, asire mwen, asire mwen, ban m dat la tou, lè nou fin mete li, e pou n tou pot, bon, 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 ok. Bon, ou wè dokiman sa a? Joseph Lambert ap siyen l demen. Bon, m ap ba w yon kredi, Steven. Joseph Lambert ap siyen l demen, men y ap fè yon ajou pou mwen. Sa l ye? Y ap ajoute ke. Ou konnen m pa ka pran sa. Non, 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 non. Ou m mande l piblikman. Piblikman, tande. Bon, m mande l piblikman. Y ap ajoute kisa? Bon, kote m pral mande Youri, tout moun nèt. Wi. Arodon, tout moun nèt vin siyen. Ann siyen dokiman sa a pou nou bay peyi a yon chans. Pou di kisa? N ap bay peyi a yon chans. Men ou konn sa m pral mande w sèlman? W ap ajoute sa a sèlman pou mwen, Steven. Kisa li ye? M ta renmen tande. Dokiman sa a, yon fwa ke n fin siyen l, e ke, paske yo di m siyati yo ap fini. Nan wikenn nan. Nan wikenn. Nan wikenn. Fò m gen yon dat presiz pou tout. Wi, yo di nan wikenn nan. M pa. Lendi, fòk nou pwosede a prestasyon sèman prezidan an, madi nan Palè Nasyonal, epi madi pou yo enstale premye minis lan. E m ka reyaji? Oh! M mande. Oh, vas-y. Prezidan. M ap siyen samdi, lendi fòk prezidan enstale. E m pa bezwen aval ni lonk Sam, nou pa bezwen aval pèsonn moun ni kò gwoup. Pa gen onk Sam la, pa gen lonk Sam la. Alò, prezidan, ou wè sa w di a? Mwen menm, m pi prese pase w pou kriz la fini. Oubyen nou prese, nou gen menm nivo de presyon sou nou la. Men ekoute, prezidan. Lendi. Gen 200 moun. Enstale lendi, bon, m ap di w yon bagay. Epi lendi a. Si w di lendi, prezidan, donk ou di kareman, e sa k sot fèt 30 janvye e 5 jen, ou pa t siyen youn ladan yo, men sa k te fèt wi. Se vyolasyon dokiman ankò wi. Menm si l vyole mwen menm, m ap denonse l. Poukisa? M pa konprann sa w di a. Non. Li di l ap mete le bureau de suivi, li di l ap mete CNT. Fò tout sa, sa vle di gon tan. Ou ka mete yo tout, non, ou ka mete yo tout suit. Men fò tout fèt. Èske ou menm ou mande pou n pase out de l'OCT, de la CNT? Chèf, koute. Ou wè? Non, si CNT k ap monte nan wikenn nan, nou pral nan tout traka du monde ki pral genyen la. Bon, ann pran yon egzanp senp. Yo di. Men se ou mande pou n vyole. An nou di, talè, m ap di yon bagay. Mwen yo mete 2 moun asosyasyon sosyo-pwofesyonèl, pa vre? Wi. Sou ki kritè ou pral, konbyen asosyasyon sosyo-pwofesyonèl genyen? On moun sektè peyizan. Kiyès kounye a? Èske. Pwofesyonèl yo di se OPPA, li tou di wi kiyès k ap bay yo. Tande, èske w konprann sa sa vle di? Èske w konn konbyen Men lòd dè kontab pwofesyonèl kanmenm. Bon, tande, pale. Men nou fin siyen l. Pa ka di pou n al pa. Non, se de egzanp m ap pran avè w. Se de bagay pou mete konpleksite dosye a. Pa egzanp, yo di w le secteur paysan. Bon, mwen menm gen de asosyasyon solid bò lakay mwen kote Bolivar Ramilus responsab. Kote Charles Suffra responsab. Yo pa pran tèks pou Moussa, Moussa e Preval. Bon, sa di 4 G. Wè, sa di 4 G li menm. Èske w konprann? Charles Suffra e Preval. Sa vle di, sa vle di. 4 G a sa li, li, li. Non, yo vle di w, anwo Chavannes. Chavannes. A vle di, Joël Joseph, Joël. Pitit gason w. Nèg wa. Nèg wa. Men li 4 G a. Ou konprann? Koute. Se de bagay. Se de konpleksite ki gen. Mais le document est signé. Avèk 52 moun, ou nan lòbèy. Li siyen. An nou lòbèy nou ye. Bon, mesye, lè a rive. Pa kont, an nou fè de tèl sòt ke nou rapwoche penn nan ansanm avèk sa, nou regade ansanm mekanis yo, epi nou fè yon adendòm, nou ajoute a 2 dokiman yo, nou atenn, nou kole yo, epi Epi nou vanse. Nou vanse. Men prezidan, Si men konkli. Men se konpwomi sèlman ki ka fè l. Wi. Konkli pou nou, ok. Alò, prezidan, si ou fè adendòm nan, ou pral oblije remande pa respè pou yo, les 200, 300 senatè, pou yo retounen nan yon gran asanble. Idèm pou mwen menm. Mwen pa la tou. Alò, pa la, pa la, pa la. Respè a, respè a se a dwat e a goch. Li gon bagay l ap di, si gon bagay. Senatè, Pa la. Pa la di, pa la. Ou menm, ou pa janm reponn kesyon non, ou gen la deside ou pa reponn mwen ni. M ap repoze w kesyon. Yes, dis-moi. Lè w pale de 300 senatè yo, est-ce que ce sont les 300 sénateurs qui ont signé la première version du PEN il y a un mois, oubyen de dokiman k sòti ke m genyen la, e m kwè se ou ki te ban mwen l, e m di w mèsi. Dokiman sa a, dokiman ki ta pral jwenn Ariel la, èske se dokiman sa a, donk apati de lendi, ant lendi e jodi a, ou rekeyi 300 vwa? Ou pa oblije reponn si w pa ka reponn. Ou konnen m se yon moun ki alèz, tout sa m genyen, m toujou pran enfòmasyon. Se Marie Denise depi kèlke tan k ap kolekte de siyati. Donk ant dimanch e ojodwi, vous avez 300 signatures? Non, pa oken. Depi aprè, yo toujou kontinye ap pran siyati. E la m ap di w, gen, il y a le groupe de 17 partis politiques et autres, et cetera, ki al siyen dokiman. 17 pati politik? Wi. Ke koni jeneralman sur le nom de groupe 17. Sa vle di kisa? Gen de inisyativ k ap pran adwat agoch, gen de moun ki kwè nan yon dinamik enklizif, e gen de moun ki kwè ke jounen jodi a, il y a lieu ke nou rasanble sa ke nou kapab rasanble toujou dans l'intérêt national. Mwen, se ma compréhension de la situation. Alò, senatè, ban m, m ap konkli la, epi w a konkli kòm ou pi gran e ou k chèf la. E, mwen menm, ann di, mwen m te toujou mwen nan jiska lè m ap vin la, mwen di nous sommes en présence d'un seul d'un seul accord. Je te signé. J'apprends aujourd'hui, ce qu'on apprend à toute heure, je viens d'apprendre qu'il y a un autre document signé de plus de 300 personnes oubyen entités. Ebyen, l'exercice à faire, c'est éventuellement c'est de rendre public ces deux documents avec les signataires. Éventuellement, le sénateur Lambert ou madame Comeau Denis demande un rendez-vous pour Haïti. Wi, pou Ayiti. Pou de antite yo chita, men tout moun vin avèk dokiman, dokiman yo piblik. Se moun k ap fè dezòd, k ap siyen de kote yo tou, ils doivent être sanctionnés. Yon moun pa ka siyen de kote. Donk, ou chita ansanm. Lè sa a, si posib, si nou vle mete yon addendum. Men addendum ou an ti jan, tu as été un petit peu fort. Ou twò vit an bezwen. Ou mande 2, ou mande lendi pou tout bagay fini, li p ap kab fin lendi, senatè, li kab fin yon semèn. Nou ka aksepte li fin yon semèn. E nou mete addendum nan, men lè sa a, pa respè pou siyati pa m, pou siyati manm Antant yo, pou siyati OPL, Lavalas, PFPP, fò gon gwo asiz ki fèt. Gwo asiz ki fèt, kote moun yo di, voici l'addendum. Sa, bagay sa fèt deja nan gwo asiz ou konn ale yo, senatè. Ou di gwo addendum ki fèt a dokiman, nou remande tout moun ki te la yo, pa di demen non, pou vin reponn prezan a gwo asiz sa. Lè sa, si Gwoup sosyete sivil la gen 300 siyatè, ou mande 300 moun sa yo, ou mande kounye la 300 pa w yo, a fè 600, ou fè yon asiz avèk 600 moun kote tout moun libreman vin siyen. E lè sa a, gen moun k ap di w, a! Depi Lambert gon bagay m p ap siyen. Sa peut arriver, ou konn sa. Gen moun k ap di, a! Non, gen, ou konn peyi a konsa. E gen moun k ap di, gen moun k ap di depi madan Koko, wi. Alòske mwen menm, alòske mwen menm, m p ap janm di. Depi entèl pa ladan, m pa siyen. Wi, se pa tanperaman w. Mwen konnen men k ap di, men k ap gen moun nan gwoup pa w la k ap di tou, depi Joël oubyen depi Steven oubyen depi madam Komo kote, m p ap siyen. Sa peut arriver. Non, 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 non. Ce sont des éventualités qu'il faut se préparer. Non, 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 m p ap pran sa. Paske m pa ka, kòm jounalis, m ap swiv evolisyon politik, ou p ap janm jwenn yon moun di se Steven yon kote li pa prale. Ah, monchè, mèsi. Mèsi. Pa kont, w ap jwenn. M ap kontinye konpòte m byen pou sa pa rive. Pa kont, w ap jwenn moun di, depi Magalie ladan l, li p ap ladan l. Ay, bon. Non, paske m byen a Magalie, m pa gen pwoblèm avè l. W ap jwenn moun ki di sa. Ok. Bon, antouka, m panse petèt ke Magalie gen yon ti efò pou l fè, petèt pou l, se gen yon seri de akizasyon y ap fè sou li tou, ki mechan. Non, gade, bon, Mexico, e jisteman, akizasyon mechan. Se sa k gen nan peyi a. M ap gade yon moun di moun nan, li desann anba yon bato, m si Magalie pa janm fè scuba diving nan vi l, m si Magalie pa yon grand najez pou l desann nan fon lanmè al pran bagay. Maten an, gon moun ki nan yon radyo k ap di, wi, madanm nan t al vòlè bagay nan bato. Kèl ide! Madanm nan t al fè kwa? L al vòlè e resous. Non, non, men, non, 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 men tann. Se fo! Tann, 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 tann. Nan peyi sa. Ou fè pa sa. Tande, nan peyi sa ou fè tout bagay sou moun. Ou konprann poukisa? Paske l te minis. Wi, men ou pa ka. Ou pa konprann? Bon, ou pa tout sa ou di sou minis. Men pou pase opinyon politik ou, ou oblije kraze yon moun? Men se e konsa peyi a ye. Ah, mezanmi. Ou pa janm, ou p ap janm tande m di anyen sou Magalie. Pa kont, mwen ka di, youn nan pi bèl kanaval ki te òganize nan peyi a, ah wi. Magalie te fè l. Et elle était sur le parcours, e anba sou pakou a. Non, e kòm m te la, lè sa ou te la, ou te la, oh, sur le roi du carnaval, wi, se sa, Steven te la. Donk, m ap di de trè bon bagay pou li. Men moun C'était un très bon ministre de la culture, fò n di l. Ou bay solid, men kounye a, lòt moun ki pa vle l la ap di de bagay kont li, menm jan y ap di kont li. Men se jalouzi ou kwa? Moun k ap di bagay sou li, jalouzi, mechanste. Monchè, koute, talè a la, nan debi a, m di li. Mwen di tèlman gon sechrès d'idées, et cetera. Sechrès d'idées et d'imagination. D'imagination, au point où les invectives remplacent les perspectives. Wi, se, ebyen, se nan kad sa. Tout Senatè, pou Magalie est une personne représentative au niveau international. Wè, nan kad sa, senatè, ou gen ase otorite pou konvoke yon, mesye, gon jou, mande PEN nan. Mande PEN nan. M konvoke yon reyinyon, bon, m pa ka di m konvoke, mwen prepare yon reyinyon pou yo deja avèk sosyete sivil la, e te yon dimanch maten. Mwen ki te prepare l. M te entèmedyè, m envite tou lè de gwoup yo. Donk, on peut le faire aussi. On peut le faire. Wi, men gon bagay ki enpòtan pou m di tou. Men mande reyinyon, senatè. Alò, mèt konkli la. Mèt konkli, mèt konkli. Alò, Steven konkli. Wi, konkli, ann ale. Bon, pa vrèman, men. Dabò, pou m di mèsi a Steven ki ralye l vrèman a pozisyon m nan, nan pèspektiv pou nou wè si genyen yon opòtinite, m byen di wi, yon chans pou ke PEN nan omwen rankontre, konvoke yon reyinyon ant PEN nan, ant PEN nan rankontre, lè m di m ralye ma pozisyon, lide pou ke nou rapwoche les pôles contraires, fè de tèl sòt ke nou jete yon pasrèl entre ces deux groupes. E genyen de moun nan sosyete sivil la, tankou Gédéon Jean, ki fè yon pwopozisyon. Wi. Ki nan. Egzakteman. Ki nan PEN nan? Ki nan PEN nan e ki fè yon pwopozisyon ki pou te pèmèt ke omwen li genyen yon pwopozisyon ke mwen menm m kapab gen yon senp detay ladan l ke m pa dakò, men m pa bezwen di li. Men omwen li gen lachans pou l di pou PEN nan ta rankontre ansanm avèk sosyete sivil la, kote Mache pou Lavi t ap la tou, epi kote RNDDH avèk moun nan inivèsite a. Sa vle di ke pwopozisyon ke moun yo te fè nan inivèsite a bay chè Louis Joseph Janvier a, omwen te kapab rankontre, omwen pou gen yon echanj dirèk e ot eksetera, pou nou kapab pofine yon bagay epi finalize yon dokiman ki pèmèt ke nou fini avèk istwa sa a. Anben, mwen, m ap redi mèsi a Gary, a tout ekip lan ki la. Mèsi osi a Steven. M kwè ke nou gen, nou fèk gen la des échanges assez intéressants. Sa ap kapab pèmèt nou gade pi byen sa demen ap ye. Men ce qui est important, c'est que jounen jodi a, gen prizonye politik nan prizon, genyen gang nan lari, genyen manman pitit, papa pitit ki poko konn kijan y ap voye timoun lekòl, ou tande premye minis lan di l ap fè ouvèti dè klas an 2 tan. Genyen peyizan nan mòn epi gon bò nan peyi a, Gran Sid, ki ajenou. Epi kadinal la di jiskaprezan poko menm gon tant pou moun nan yo kouvri, pou moun yo foure kò yo anba l. Sa vle di ke sitiyasyon an kritik, nou pa ka tann ankò, fòk nou ale vit an bezòy e byen. Mèsi bokou. Mèsi bokou. E Steven, mèsi. J'ai pas eu ma petite conclusion, mais ça va. Non, gade, ou wè lè moun vin la, m p ap kite w ale anyen nan kè w. Ou mèt konkli. Ebyen, mon message, merci Gary, merci sénateur Lambert, paske fò m te remèsye, merci Val pour l'invitation, merci Campagne, content de te revoir. Alors, ma petite peut-être recommandation, c'est à un ami, Gédéon Jean, ki te mete plizyè pati politik ki te akouche 5 jen, fò n ba l kredi a. Jodi a, Gédéon Jean a une opportunité en or de se joindre à la commission civile, à la commission de la société civile, à faire partie, m mande l menm la, solennèlman, pou l fè pati de biwo de suivi a, paske Gédéon deja. Non, ou pa konprann non, lè nou konfonn, il sera dans le bureau de suivi. Université 3 manm, ou te ekri l, 3 manm, l'université pourrait être là, et peut-être le RNDA sera là, ou gen 3 sosyete sivil la, pou jisteman pou depipe e de yo ke senatè a panse k pipe deja. Donk, mèsi. Donk, mwen menm, comme d'habitude, je suis toujours pour l'inclusivité, tout le monde doit être là-dedans. Donk, pou n sove peyi a, paske aujourd'hui le pays mérite d'être sauvé de Ariel. 30 segonn, prezidan, paske Ah, 30 segonn pou m di ke se domaj, m di zanmi an ki voye dokiman an ban mwen sou dokiman konplè sou sa l rele akò politik pour une couverture, non, une gouvernance apaisée et efficace de la période intérimaire. Sa vle di sa se dokiman monosefal Ariel la ki fèk rive nan men m la. E sepandan, m poko kapab bay Steven li, paske fòk m ale dekripte li, pou m al analize li. Sa se dokiman estratejik ke yo ye, e pa konsekan, ou pa ka lage li. La stratégie ne peut pas être dans les rues. Nou manke m degaje, sa vle di nou pa lage l, sa vle di pa lage l. Si w ban mwen senatè, nou fè sa. Ou konnen se blage m ap blage. Ou konn ban plizyè dokiman di pour mes yeux seulement. On attend. M konn ba w dokiman ki pi enpòtan ke sa. Mèsi. Mèsi bokou, Dieudonné, mèsi bokou, Steven Benoît. M ap konkli konsa pou m di. Lè w gen Joseph Lambert ak Steven Benoît sou menm platfòm, ou gade pou w wè peyi a gen avni. Men lè w gade pou w wè chak gon pwojè, yo pa ka fonn ansanm, ou di kèt, ki lè w ap ka jwenn solisyon a peyi sa? Mwen gen yon konsèy pou Steven. Kòm mwen gen anpil apresyasyon pou ou kòm moun politik, Tu ne peux pas arriver au Palais National sans l'appui des Américains aujourd'hui. Pas international, non, des Américains aujourd'hui. Quand tu auras parlé de l'international, parler de l'international, men gen yon langaj beaucoup plus, m ta vle di w, ki koresponn a dimansyon òm ou ye a. Paske pou w ka rantre nan Palè Nasyonal avèk pwojè w genyen an, ke w vle l, ke w pa vle l, se yo menm. Si w te fè yon revolisyon, e pa t ap yo menm. Mwen ta renmen pwojè sa a reyisi, paske m pa ta renmen dilèm sa a kontinye nan peyi sa a. Men ou twò gran. Gon jan pou trete patenè. Paske w ap chita sou tab avè yo, e se yo ki pral pèmèt ou antre nan Palè Nasyonal. Jodi a, le palais est fermé. S'il n'y a pas un appel, malgre konpwomi ke w ap fè a, malgre sa Joe Lambert ap di a, si les Américains ne demandent pas aux policiers d'ouvrir le Palais National, nou mèt fè tout antant ki genyen, nou p ap ka antre ladan l. Donk, il faut avoir de la stratégie nécessaire pou n rive, malgre nou menm, a pran pouvwa sa a e bay peyi a yon lòt chans. Mwen te kontan ke n te la. Mwen kontan echanj ke nou gen ansanm nan. Mwen kwè ke mwen dwe kwè nan nou, avni peyi a nan men nou. Jodi a, moun yo wè ke gen de moun ki gen de potansyèl ki ka ekri. Ou wè lè m pale de Lyonel la, paske mwen konn plim nan, mwen wè Lyonel ladan l. Se yon moun ekstwòdinè, se yon entèlektyèl, yon ekriven, yon moun tout moun respekte anndan peyi a, men malgre ke gen tip de konpòtman pa l, mwen m alèz avèk Lyonel. Men mesye, ann gade ansanm sa nou ka fè pou peyi sa ka vanse. Si emisyon sa ka pèmèt Magalie avèk Joe chita ansanm, fè l, m ap byen kontan, paske lè sa a, m ap fè lòt tip demisyon. Men fò m di nou, gang yo se yon priyorite. Se pa direktè jeneral ni minis ki pral fè n rezoud pwoblèm gang. Nous avons besoin de l'appui international pour résoudre le problème des gangs. Paske se pa volonte ki pa genyen. Les gangs sont là, men entènasyonal, si l pa ede nou, tout volonte n genyen an, y ap tiye rèv nou an. Mèsi anpil, Steven. Mèsi, Joe. Mèsi tout moun. M ale, randevou demen avèk Vale Campagne. Je crois l'invité c'est Youri Latortue. Youri Latortue sera là demain. Et je vais appeler André Michel pour voir dans quelle mesure nous capables de recevoir André Michel également pour nous discuter avec André, parce qu'en fait, nous avons besoin de tout le monde pour construire ce pays. Bonsoir, à demain.